Toujou ap bliye. Èske sou paj mwen m ye la a oubyen m sou paj Bat Bravo a? Mezanmi ekri mwen. Di m si m sou paj Bat Bravo a oubyen si m sou paj pèsonèl mwen. Fè m konnen. Mezanmi fè m sonje, m pa sonje si e sou paj pèsonèl mwen m moute oubyen sou paj Bat Bravo a. Fè m konn si e sou paj Bat Bravo a m ye, ekri mwen, tanpri. Mesye ekri sou pou mwen, di m si m sou paj bat bravo pou lajenès la oubyen si m sou paj pèsonèl mwen. M bliye sou ki paj mwen ye. Ekri mwen. Mackenzie Eugène ta sanble l di sou paj bat bravo a m ye. Bravo brother, m sou bon paj la. Bravo Gilmis. Bon, la jenès, pataje live nou. Pataje live nou. Bravo sans rancune. Nou se lajenès, nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak, yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di. Lajenès pataje live nou, pataje live nou nan tout gwoup nèt. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete an Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou lajenès, anime pa Morvan John Colem, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte lajan kontan. Bat bravo pou lajenès, se yon kamera dènye modèl k ap fè foto w san filtè. Yon GPS k ap lokalize w nenpòt kote w kache a, depi men w tranpe nan zak malonèt pou kraze peyi Dayiti san patipri. Pwojektè jenès la limen pou mete limyè sou tout dosye ki louch k ap detwi peyi Dayiti. Fwa sa a, se tout bon. Bat bravo pou lajenès. Nou se lajenès, nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak, yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di pou anrichi lòt peyi. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete ann Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday. K ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou lajenès, se kafou ki rasanble tout Ayisyen konsekan k ap batay pou yon chanjman. Yon peyi ke gwo zouzoun kenbe nan gòj, politisyen kowonpi ap souse, boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte lajan kontan. Bat bravo pou lajenès, se yon kamera dènye modèl k ap fè foto w san filtè. Yon GPS k ap lokalize w nenpòt kote w kache a depi men w tranpe nan zak malonèt pou kraze peyi Dayiti san patipri. Pwojektè jenès la limen pou mete limyè sou tout dosye ki louch k ap detwi peyi Dayiti. Fwa sa a, se tout bon. Bat bravo pou lajenès. Bon, e nou salye tout moun. Bon, se jodi a e 14, e nou gentan pran mwatye jou. E nan, nou gentan pran yon kenzèn anviwon nan mwad me a. E nou salye tout moun ki chwazi fè cho sa cho referans yo, ki chwazi pran cho sa pou yo pran plezi yo e pou yo konn dosye tou. E nou salye sila yo ki nan kwen peyi Dayiti yo. Bon, m di peyi Dayiti yo. Peyi Dayiti a, m te gen dwa menm di Ayiti yo vrèman, paske Ayiti a gen plizyè Ayiti anndan l. E pa yon sèl grenn. Nèg yo divize l, yo mete Ayiti pa yo, gen kèk ka gran H, gen kèk ka ti H. Pase vrèman vre gen de kote depi w Ayiti, y ap di ke e pa Ayiti w ye, e pa li, e pa imaj sa yo konn wè a. Men gen de jèn gason, jèn fanm, e ki ret nan kwen k plis rekile yo, en. Gen de jèn gason, jèn fanm ki ret nan kwen ki plis rekile nan peyi a. Yo menm, yo chèche entènèt, yo met sou telefòn yo pou yo fè yon pakèt moun ki nan komin nan oubyen ki sou katye a tande, en, ki pou yo tande cho sa. E nou p ap janm bliye salye yo, e nou p ap janm bliye tou bat bravo pou yo. E Jude Celestin resi chanje non l an Jude Lajenès, nou salye misye, paske dat sa nou t ap mande misye chanje non l an Jude Lajenès, misye pa t janm fè l. Jodi a misye resi chanje non Jude Celestin an an Jude Lajenès, paske bagay Celestin sa te bay anpil pwoblèm. Nou tout moun toujou te panse ke lè n ap salye Jude Celestin, yo toujou panse ke se Jude ki te vann eleksyon 2010 la. Non, e pa t Jude sa, se yon lòt ti jèn nou genyen nan lakou Florida. Ebyen, medam, mesye, e jan m ap di nou, depi yon bon bout tan, kòman fè moun ap di pa gen son? Dabitid, moun yo gon mòd tou, telefòn yo ki gen pwoblèm, epi y ap di pa gen son, pa gen son. Pafwa e moun yo, telefòn yo ki gen pwoblèm. E bat bravo, e m gen dwa di w ke l pilonnen anpil potorik gason, anpil potorik fanm ki nan peyi a. Sonje m di nou, gen anpil fanm nan peyi Dayiti ki pa bon ditou, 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 lè m di pa bon an, nan le sans ke yo kowonpi anpil. Paske yon maten konsa yo tande yo gen mari yo k chèf, epi pita yo wè demi sak milyon de dola, yon bout sak lajan, 1 milyon, 2 milyon ap antre nan kay la kach, yo pa janm poze kesyon. Yo p ap poze kesyon kote yo jwenn kòb sa. E yo konnen se vòlè l ye. Sètadi men ou kosyone menm bagay la. Anpil nan medam sa yo, anpil pa moute abò bat bravo pou lajenès. Ou ka wè yo, anpil nan yo ap bòykote bat bravo pou lajenès la paske yo sispèk ke bat bravo pou lajenès la, ou konprann, se dènye zouti ki pou abat tout koriptè sa yo. Pami yo, w ap jwenn yon Nerline Valcourt. Hein? K ap di konsa ke yon nèg ret dèyè yon ti telefòn, epi l ap di tout moun bat bravo pou lajenès, poukisa yo oblije ap bat bravo a la? Dèyè ti telefòn. Lè w al chèche l, men, men w wè l. Li menm, men nan kou a Jovenel Moïse, ak Rony Celestin, menm di Rony Celestin, nonm ki gen radyo Laplèn nan. Èske w konprann? M bliye non misye. Èske w konprann? Ou jwenn yo, men yo konsa. Èske yon moun konsa te ka nan bat bravo pou lajenès? Gade li. Èske yon moun konsa te ka nan bat bravo pou lajenès? Kisa lajenès ap pwone? Lajenès menm ap pwone chanjman. Kisa lajenès ap, pou kisa lajenès ap batay? L ap batay pou yon transfòmasyon. Epi, dikou, pou ta jwenn yon moun konsa, pou l ta di w ke, o wi, li ta ap bat bravo pou lajenès. Men ni. Kisa w ye? Men w anba tout zèl, w anba tout zèl on koriptè, w anba tout zèl yon nèg ki bay manti pase tout chèf deta ki egziste nan mond lan. Èske w konprann? Bon, poukisa tout moun ap di m ranje son an la a? Kòman, poukisa ranje son? Mwen menm e sou telefòn mwen m ye, mwen menm. M ba tout volim mwen rèd wi la. Si m pa ta gen volim, m t ap fè konsa. M panse tout son, tout volim afè m rèd. Ah, bon, se a si pa, si nou pa tande son nan live la, konnen pa mwen menm. Sa e nèg yo ki do ap fa fè pa yo, oubyen gon detay y ap fè. Rony Colin, hein, Rony Colin m t ap di. Mesye dam, èske gen son, hein? M pa vle moun ap ekri m pa gen son. Kòman pa gen son? Mwen e sou telefòn mwen m ye, m pa nan radyo la. Radyo Lajenès ap frape. Fò nou konsilte telefòn nou. Gon pakèt moun te m di nou yon bagay. Si nou fè jounen, si nou fè jounen sou telefòn nou, si nou fè jounen sou telefòn nou, nan, e fò, lè show a pral kòmanse, fò nou restart li. Like, fò nou fèmen telefòn nan, epi dikou, pou nou relanse l. Sa pou nou, fò nou aprann fè sa. Si nou chita telefòn nan depi maten nan men nou tou cho, tou cho, tou cho, yon live gen dwa moute nou pa tande pyès son. Men telefòn nan, si nou restart li, son nou ap soti kou dlo kòk. M di nou sa deja, aprann fè sa. Demwazèl sa a, l ap mache tout kote, l ap di l p ap bat bravo pou lajenès, li p ap bat bravo pou lajenès. Ki nèg ki o nivo gwoup moun sa yo k ap souse peyi a depi anviwon 9 an la a, epi dikou pou ta di m w ap bat bravo pou lajenès? Kiyès pou ta ye? Yo ta ap vin pwone lajenès devan w, ou t ap janm bay? Ou nan tout sòs, PHTK wouj ou ye, epi w sot fè 9 an nan pouvwa, Hein? Anyen ou pa remèt. Epi pou yo pou ta tande gon mouvman chanjman ki met sou pye, epi pou ta di ou pral bat bravo pou mouvman sa a. Yo wè w, yo wè w demwazèl, oubyen jan w ye a. Epi w al, n ap vin, n ap vin sou ou trè pwochènman. Nou jis, nou jis gen ti imaj ou avèk Rony Colin, avèk Jovenel Moïse. Men nan kou, èske w konprann? Epi w di ou ta bat bravo. Kòman w t ap fè bat bravo pou lajenès? Mwen pa wè Rony Colin tcheke m pou rad bagay li. Lajenès di m non, emisyon nou pa pral nan radyo Zenith, nou kanpe. E konsa nou frape. Nou tande la voix de la jeunesse. Èske w konprann? So, jounen jodi a, m gen yon kout pat pou m fè nan lakou Plato Santral. Se yon depateman ki trè trè enpòtan pou mwen. Paske se yon depateman kote gen yon seri de bon lekòl, sitou Ench, sitou kay frè. Anpil nèg ki sot kay frè sa, dabitid nèg yo konn ap loreya nasyonal, alepòk. M pa konn kounye a èske kay frè a bay loreya nasyonal toujou. Men depi lè m ti katkat, se youn nan lekòl kay frè yo nan Ench ki bay anpil loreya nasyonal, e anpil nèg ki pase nan lekòl sa, nèg sa yo konn soti sipè entèlijan. Men sè dènye tan, Plato Santral, nou wè gon seri de nèg ki fè pòz, o wi, se la sèlman tranbleman de tè p ap pase, on seri de jounalis, yon seri de kowonpi, yo tout al chèche gen moso tè, fè gwo, gwo, gwo kay nan Plato Santral. E sa ka tire yo, yo konnen depatman sa a, gen 4 fwontyè. E yo wè kenpòt nèg ki chèf nan depatman sa a, ebyen se dwòg ale Santo Domingo, dwòg tounen nan peyi Dayiti. Dwòg ale Santo Domingo, dwòg ale nan peyi Dayiti via Ench, via Beladè. Hein? Via tout fwontyè nou yo nou gen lòt bò an. E nèg yo, ou wè se, ou wè jèn gason, jèn fanm ki edike nan Plato Santral, ou wè tout kite depatman an, swa y al Pòtoprens, oubyen yo vin Etazini, Kanada, Lafrans, oubyen y ale Chili, Brezil. Men yo pa ka ret o nivo depatman an pou yo batay, yo menm jèn gason, jèn fanm ki sot kay pè a nan Ench, epi pou yo vin depite, pou yo vin senatè. Se yon pakèt nèg k ap bwote dwòg nan sak, se yon pakèt nèg k ap tiye moun, se yon pakèt nèg k ap vòlè machin, ebyen se yo k gen ora o nivo depatman. N ap fè yon vire nan depatman an ankò. Paske nan depatman sa a, Nèg yo gen polis yo, yo menm arive mete chèf udmo yo. Nou pap pase pou nou pa ale pou nou konn kiyès ki chèf udmo o nivo Plato Santral. Kiyès ki responsab udmo? Inite depatmantal sa a, ki trè enpòtan nan lapolis la. A lepòk, m konnen yo te rele l JIDO kòmsa. Men kounya, li rele udmo. Nou pral gade kiyès ki chèf li, kiyès misye ye tou. E kiyès ki mete l nan depateman an. Paske peyi a pap ka ale jan l prale a la. Paske tout nèg ki nan dwòg nan depateman yo, yo gon mòd yo fè mete yo fè mete komisè pa yo, yo fè mete nèg ki responsab gwoup palemantè, gwoup, kòman m te gen dwa di sa, gwoup inite depatemantal pa yo, epi pou yo ka kraze la repiblik, pou dwòg ka bote patou. Bon, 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 bon. Pou tiye moun jan yo vle. Yo menm arive met jij yo, yo arive mete komisè gouvèneman yo. Se nan, e nan repiblik sa, nou tonbe. Men, jounen jodi a 15 me, e, nou pa ka pase 15 me a, paske konn gon fèt nan lakou Pòtoprens chak 14 me, 15 me, nan peyi Dayiti, kote ke Michel Martelly, ki te arive prezidan nan peyi a, yon 14 me, yon 14 me 2011 kòmsa, te arive vin prezidan repiblik ki rele repiblik peyi Dayiti a. Kote ke tout moun te panse se espwa, en. M pa janm bliye mo sa a, m te devan televizyon lakay mwen, lè m te wè yon nèg tèt kale avèk yon kostim k ap fè makak, mwen menm m pa t wè te te makak lè sa a, paske misye te rete l di w, We are open for business. Yon pakèt timoun, yon pakèt granmoun rete dèyè baryè Palè Nasyonal ap rele anmwey, anmwey, sèt fwa si se tout bon vre, peyi a ap chanje paske gon moun eklere, yon moun k ap vwayaje Lèzetazini, ki te rete Etazini, hein, Lèzetazini Damerik, ki te menm konn ap pran dwòg nan nen dejwe k di bay peyi sa italyen l ye, li pa ayisyen se italyen l ye, se konsa nou abitye wè misye. Ou konprann? Epi dikou, yon nèg ki te konn ap vòlè menm, paske li k rete a bouch li, li di e vòlè, li te konn ap vòlè bagay nan bagay machin moun. Epi dikou nou vin mete l prezidan de la repiblik. Pa de pwoblèm. Yon nèg te konn ka fè yon bagay lontan, epi apre sa w chanje. Lè nou panse misye te chanje pa rapò a lè l te konn ap vòlè nan Etazini, jan l di l la. Lè nou panse misye te chanje pa rapò a dwòg l ap foure anndan twou nen l tout bon vre. Ebyen poutan, se te pi gwo kriminèl notwa nou ta pral bay tèt peyi sa a ki detwi peyi a pou plis ke 100 tan. Se vre n ap batay jounen jodi a, men batay la, n ap batay pou syèk k ap vini an. Pa panse n ap batay pou kounya. On nèg ki vle panse ke demen maten, bagay yo pral bon pou Ayiti, retire kò w ladan. Nenpòt kèl batay ou antre la, ou antre pou jenerasyon fiti. Jenerasyon fiti la pa bezwen pitit ou, li pa bezwen pitit madanm ou. Men li gen dwa pitit vwazon non retire nan pwoblèm. Yon jou, kou jounen jodi a, ya di gon moun oubyen gon gwoup de jèn ki te pran responsabilite yo. A chak fwa jèn gason, jèn fanm nan peyi sa pran responsabilite yo, anpe ti vòlè ka gwo palto sou yo, ebyen yo aranje yo, yo rale milyon, yo lage. Men sèt fwa si, yo wè se tout bon vre, on nèg pa gon goud ki kanpe anfas yo, epi kòb yo menm pa ka pase. E lè yo fè yo, nou avili yo, jiskaske yo vin fè nou menas. E, anvan m fon ti pase sou kesyon 14, 15 me, nonm sa a ki rele Michel Martelly a, Sou konprann? A e vò nèg sa yo, yo apateni a estrikti mafya entènasyonal. Yo tout nèt, e mafya entènasyonal yo ye. Poutèt sa m di, lajenès, pridan, e fòk nou veye. Nou tout nèt, tout chinwa yo. Bat bravo pou chinwa e Plato Santral yo, hein. Yo fè good job. Bat bravo pou chinwa Plato Santral yo ki fè gwo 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 kokennchenn job e bat bravo pou chinwa ki nan tout ministè peyi Dayiti yo, bat bravo pou tout chinwa ki nan tout inite polis peyi Dayiti an, bat bravo pou tout chinwa ki nan dyaspora a, bat bravo pou tout chinwa ki toupatou dan lemond, bat bravo tou pou chinwa ki anndan prizon yo. Ay gen de dosye nou wè m rale, nou gentan konnen kot chinwa sa yo ap dòmi, ap leve. Men, sa k bèl nan chinwa yo, se ke yo bwouye tout moun. Ou ta pran desizyon sa bleng manti, e lòt la l ye. Oblije bay vag, tou reflechi. Kounye a, lè w kite koriptè, lè w pa fè koripsyon ankò, ebyen p ap gen chinwa ankò, ap gen taywanè, a vle di y ap vin avantaj ou. Bat bravo pou lajenès. Lajenès fò m di nou ke gon seri de nèg nan peyi Dayiti ki gen gwo radyo, gwo chèn televizyon, aktyèlman la yo kòmanse ap kreye emisyon nan lè 5 è a. Pou yo wè si ya kraze emisyon sa. E lajenès pa egare, li konn ki bò k ap pale pou li. Mesye an Ayiti nou mèt fè nenpòt kèl emisyon, n ap gentan gen koriptè parèy nou k ap gade, lajenès konn kote pou l ye. Kriminèl parèy nou ap gade pou nou, mafya parèy nou ki pran medya an otaj nan peyi a, ap gade pou nou oubyen nou rele madanm nou, pitit nou oubyen moun nou kowonpi nan aletranje yo al gade pou nou. Men nou menm lajenès nou gon sèl randevou, men kote l ye. E la a nan Morvan Live li ye la a. Gon ti mafya nan entènasyonal la k rele Johnson Napoléon. Se yon nèg k ap ranpe devan moun. Se pa yon nèg ki gen karaktè. Se youn nan nèg k ap rele tèt li milyonè. Men m ka rale 3 goud nan pòch mwen l al wè l, li danse pou li, li retire rad sou li, li danse toutouni. Pase misye pa konn kòb. Epi l ap rele tèt li milyonè. Se yon blofè entènasyonal. Se yon blofè k ap viv ak aparans pou l ka kase kou lòt vwayou k pa gen lespri. Men nou menm ki pa egare, nou menm tou lajenès ki je nou kale, ebyen, mouvman jèn yo, yo toujou ap swiv chak grenn pa. Ti mesye dam lidè jèn yo, toujou ap swiv chak grenn pa lajenès fè. Chak grenn pa kowonpi ap fè, koriptè ap fè. E nou etidye konpòteman yo. E nan etid konpòteman an, nou vin jwenn yon Johnson Napoléon ki se yon blofè, yon blofè k ap vann tèt li kòmkwa sa l pa ye. Sa w konprann? Premye milyonè k ap vann mamit diri. Ou ta kite pou yon moun ki pa milyonè, moun ki sa k posede dè milye de dola yo menm, yo ta vann li an detay pou ou, e pa ou ki ta al vann nan detay. Ou konprann? Premye milyonè ki konsa. Ebyen misye, sa misye fè sè dènye tan, lè ke lajenès ap rasanble nan GoFundMe pou yo moute radyo Lajenès FM Entènasyonal, ebyen men sal ki rele Johnson Napoléon an, l al ekri moun GoFundMe yo pou fè konnen ke kòb sa a, yo p ap ranmase l pou dè fen kominotè, men se a dè fen bagay kòm, kòman m te gen dwa di sa, bagay pou detwi moun, misye pote plent nan GoFundMe an. E sa te bay anpil pwoblèm avan ke pou estrikti de GoFundMe an t al wè ke misye se yon mantè entènasyonal. E misye menm menase Rod Joseph ke nou te chwazi mete GoFundMe an sou non l. Hein? Kòm kwa, se li ki chèche, ki fè adrès li pou ap fè bagay pou radyo FM, radyo la Jeunesse FM Entènasyonal. Konprann? Li do panse Rod Joseph menm son ti egare, l ap pale de avoka. M ap pran avoka m pou nou paske nou k ap fè nonm sal. Ki non? Son ti blofè w ye, son nèg k ap fè, k ap fè fo faktirasyon, k ap fè fo fakti an Ayiti lè w achte, e lè w rive Chili w ap bay gouvèneman Chili on lòt, on seri de fo lòt fakti. Ou gen pou yo mare w kanmenm. Ou wè kòmsi se yon blofè depi l lonmen non avoka kòmsi moun a pè, w a panse avoka, kòmsi avoka se yon dyab. Bon tann dat m anfas ou, ou pa janm fè yon avoka rele m. Tann dat m anfas ou men palè jistis de Montréal la, ou di w milyonè ou pa ka pran yon kabinè davoka nan Florid epi w fè kontakte yon kabinè davoka nan Montréal la pou tcheke lajenès. Ou nan soti pou kanpe anfas radyo lajenès, sètadi ke ou soti pou fèmen bouch lajenès. Paske radyo sa pral bay anpil pwoblèm depi kounya nou kòmanse ap atake. Nou kòmanse pase pa tout moun swadizan n te konn wè avè m oubyen k rekonèt, pou n ap ofri yo lajan pou yo fè detay pou nou. Men m te toujou di nou Morvan Jean kòlè m pwòp. M egrèt sa pou nou. Pwòp kou lanèj. Konprann? Tout nèg ki bò kote m ki t ap fonksyone pou kòb, men tout nèg te toujou wè mwen menm m pa t janm pale pawòl lajan sal a pyès nèg. Konprann? Paske nou menm, nou pa t kwè nan mouvman nou pou nou te vann emisyon nou a pèsòn nèg, men nou menm nou te plis kwè anplè ke w wè mouvman an pran la, bat bravo pou lajenès la, se li nou t ap chèche depi 2 zan. Te plis ap chèche mouvman an epanouyi, ou te plis ap chèche mouvman an aranje l pou l gaye, pou l simaye toupatou, menm jan l nan Latibonit, menm jan l nan Sidès, menm jan l nan Grandans, menm jan l patou a, e dèyè sa nou t ap ye. E finalman, menm tout militè ameriken ki dorijin peyi a, yo tout moute abò. E tout milyonè, tout pòv, tout malere, tout etidyan, tout jèn fanm, tout jèn gason k bezwen peyi a gon lòt vizaj, tout ti granmoun yo, hein, tout vye peyizan ki andeyò nèt nèt nèt, tout vye pè nou yo, tout vye pastè nou yo, hein, yo tout aranje yo, yo moute abò, menm nan ke kamyonèt la, yo di ba yon ti plas. Se dikou, paske sa se mouvman pa yo ki pral chavire sistèm tèt anba sa, sistèm kote dilè dwòg gen plis enpòtans pase entèlektyèl la. Nou pral nan Plato Santral talè, nou pral moutre w sa. E se sistèm sa ki ba nou Michel Martelly ki fin a tout lajan peyi a lè l te chèf deta, plis li vin ba nou yon restavèk la, yon nèg k ap ranpe k rele Jovenel Moïse. E nou menm lè nou pran Jovenel Moïse la, e kòmsi se yon moun ki pa t, pèsòn pa t rekonèt li. E poutan li te gentan apateni avèk yon estrikti nan Nòdwès peyi a, yon pakèt nèg ke lontan ki t ap vann dwòg nan Pòdepè, poutan misye te gentan nan estrikti sa deja. Sa konprann? Lè Guito Guillaume k ap chanje sann aktyèlman la nan Florid, lè Sony Guillaume, lè Revenel Guillaume. Ou konprann? Ou konprann? Lè Alcerès, lè Alain, tout nèg dwòg dilè sa yo, tout, lè Guito Macena, tout te gentan nan Pòdepè, yo len te gentan konn lòt. On ta de lòt jounalis ki te konn al dòmi nan otèl yo, ki te konn al batize parenn marye, ki te parenn maryaj yo, yo tout len te gentan konn lòt. Se poutèt sa w ap wè jounalis sa yo, yo aktyèlman la, yo met direktè yo nan dwàn, yo met frè yo nan anbasad Kanada, y ap pran plezi yo. Paske kòb ap antre. Epi lè yo pran kòb yo, yo pran yo pa bout sak, kach. Men jamè pran kòb la nan pa chèk pou yo wè. Mwen lè nou vin ofri m kòb, m te ka pran kòb mwen. Paske pa e kòb la, e pa kòb manman nou, e pa kòb papa nou li ye, e kòb peyi a li ye. Men m pa pran l poutèt lajenès m chwazi pa pran l. Èske w konprann? Men kòb la e pa kòb pa nou li ye, se kòb peyi a nou pran n ap ofri patikilye pou bouch ka fèmen. Sa k fè nou pase tout jan, nou do panse ke emisyon Morvan John Colem ka kanpe, Ayiti toutouni ap tounen nan bengweng nou, e lè sa m gen enpresyon lè nou pral tande bagay son sa yo anba Ayiti toutouni k ap demaske nou, gen de lè m p ap menm bezwen pale paske spòt yo twò frajil sè dènye tan, lajenès fon seri de spòt, lè bagay sa yo ap pase a anba sawonn nan like. M p ap ba nou manti, bagay la pral dwòl. Lajenès pataje live nou. Ay live pa nou li ye m pa ka konn poukisa nou pè pataje l. E m gen pou m fon tounen sou pakou oubyen sou 9 an manda Michel Martelly ak Jovenel Moïse nan tèt pouvwa oubyen 5 an 9 an manda phtk e phtk prim nan tèt peyi a. M gen pou m fon tounen sou li pou m di nou nan 9 an men kot moun sa yo mete nou, men kot kòb yo ye, men kot kòb peyi a ye, si nou vle na al chèche yo, men si nou pa vle tou, na kite yo avè l, nou menm lajenès lè n pran pouvwa, n ap aranje nou pou nou aranje nou pou n al chèche kòb yo kot yo ye. Konprann? Alò gade ti Jovenel Moïse alepòk, fè pòz li pa janm sou moun, ebyen 150 milyon de goud nan Agritans ak Betex. Martelly menm vin miltimilyonè, chèn apateman Ozetazini, chèn apateman Santo Domingo, chèn apateman sou non on ta de moun lè Maya Paul, lè X, lè Y, Z nan tout riv sid peyi a, epi gwo kokenn chenn kay nan zòn bò lakay mwen Akayè. Lè m ap pale de kay Williamson m soti. Pi devan de kay Michel Martelly k anba a wi. Nou wè l. Ki bagay ki koute dè milyon. Son nèg fè sa ki koute dè milyon e dè milyon. San kontwole sa l fè sou non nèg ki antouraj li, li fè pote sou non l pou li. Sa l fè sou non pitit, sa l fè sou non lòt moun, fanmi madanm. M pa bezwen di nou kiyès k atè a la. Sa yo di nou an. Sa e sa nou wè. Men tout nèg ki bò kote l yo, yo tout miltimilyonè. Èske w konprann? Si yon nèg te bò Michel Martelly ou wè l ap trennen jounen jodi a la, konn se yon nèg ki te nan fimen kokayin lè kòb yo t ap pase devan n pa sak, li pa t konn wè yo. Paske yo chak te gen aksè pou yo met direktè pa yo. Dayè, y abitye souflete direktè. E se sou gouvèneman sa tou, dwòg dilè vin alamòd. Sa vle di tout drug dealer yo, yo vin gen badge ofisyèl, y ap fonksyone. E se sou gouvènman dwòg plis anvayi peyi a, au détriment de la jeunesse. Laurent Lamothe, nan ti bagay sa l devni miltimilyonè, blanchi dè milyon e de lajan avèk yon Tarek Aissani. Tarek Aissami an, M kwè nou konn kiyès li ye. M pa menm bezwen di nou anyen. E pil trafik milyon nèg sa yo fè aletranje. Nan ti 9 an sa, gen towo k rele Wilson Lalo, Stephanie Balmy, Kiko Sen Remi. Nèg sa yo milti, milti milyonè san kontwole Renold Dib, Olivier Barreau, les frères Andal. Se moun sa yo k pran kòb Petro Caribe a, yo fin avè l. Avèk de pti responsab de medya. Kòm Patrick, kòm Belanger, kòm Gary Pierre Paul Charles, hein, e moun sa yo, yo tou pran bagay, yo tou pran lajan peyi a, yo tou fin avè l. E pandan se tan, sa k genyen, yo egzile tout jèn gason, jèn fanm, pa gen lekòl. Pandan se tan, ki sa yo fè? Jèn gason, jèn fanm, pa gen lopital. Pandan se tan, ki sa yo fè? Jounen jodi a la a, si w bezwen 100 grenn dola ameriken ap ba w 2136 dola ayisyen. E sa yo fè w jounen jodi a la. 100 dola ameriken ap ba w 2136 konbyen dola ayisyen. Men nan kisa nèg yo lage peyi a. Paske dèzòm ki pa gen vizyon, ki sèlman chak yo leve, yo gon sèl vizyon, wè kòb la moute pi plis nan sak la, wè kòb la moute, yo chak gon konfrefò lakay yo. Michel Martelly gen konfrefò pa l, tout ti depite restavèk nou wè nan peyi Dayiti yo, chak gen ti bout konfrefò yo lakay yo, tout nèg ki dilè dwòg yo, tout gen ti bout konfrefò yo lakay yo, sètadi tout se lajan kach k anndan yo. Peyi a vin pa gen lajan k ap sikile, nèg phtk yo, yo fin ak tout lajan. Pase pa Wilson Lalo tonbe nan Stephanie, madam Stephanie Balmir, Kiko Sen Remi, Chanpay, Sofia, Shani, tout nèg sa yo k sot anlè a, epi dikou yo pran kòb peyi a, yo fin avè l. Lè Michel Martelly ap moute, Chanpay pa menm gen kay pèsonèl pa l, se lwe l ap lwe. Enben jounen jodi a misye gen kay pase fanmi. Moute antrepriz jounen jodi a. On nèg ki t ap lwe kay wi. Ki pran ti sè madanm Michel Martelly. Ki te nan lwe ay. Ebyen jounen jodi a, al gad sa l genyen. Li moute yon seri de konpayi ki vo dè milyon e dè milyon. Menm pou kòmande mas nan Lachin, ebyen se nèg sa yo ki aranje yo pou yo fè pwofòma 50 milyon de dola us pou remèt a premye minis pou achte materyèl. Paske se yon de nèg, yon maten yo leve, epi yo gen 36 milyon, konbyen milyon, konbyen milyon, epi tout nèg fèmen bouch yo, radyo Ayiti pap denonse sa, envite di jou, envite di jou, envite di jou, envite di jou, maten, midi, swa. Epi dikou, peyi menm ap fini, epi pa gen nèg kap pale. Ou yon seri de nèg ki rele Roro Nelson k abitye bat moun pou Michel Martelly, epi yon nèg ki bop kisa yo fè? Yo ba yo, yo ba yo, yo ba yo, yo ba yo yon kamyon bim, yo ba yo pil motosiklèt chaje bim, epi ba yo machin, epi antre palè nasyonal al met gaz. Nèg sa pa fè gaz nan lari non. Antre palè nasyonal. Yo met bank yo anndan palè nasyonal, epi anndan palè nasyonal tout nèg, e la yo tou chanje lajan yo. Lòt ti malere menm, depi w rive nan bank yo, Mafya yo menm gentan fè kout fil, men tèl rad ki sou ou, asasinen w. E konsa peyi a ye aktyèlman la. E PHTK ki se gwoup kriminèl sa yo ki fòme yon pati politik, Yo kale tèt peyi a, menm jan tèt yo tout wòz. Eben se yo menm sa ki mouton lòt pati k rele boukliye, talè m ap vin a lòt detay yo, epi k chwazi di peyi sa fò yo dirije l toujou. E si yo pa dirije l, fò yo dirije l pa pèsòn entèpoze. E yo di si yo pa chèf, tout jenès la gen pou egzekite gran jounen. Yo tout di y ap egzekite nou gran jounen, sitou nan eleksyon k pral vin nan. M ap fè yon apèl a la jenès. Ou menm ki konnen w se jèn gason, jèn fanm, ki pa t patisipe nan koripsyon, nan vòlè, mete w, kanpe w, kit ou gen kòb, kit ou pa gen kòb, ou pral nan eleksyon an. E la jenès di, hein, la jenès di, w ap eli. Lè m ap pale de la jenès, ou te gen dwa la deja. On nèg tankou Steven Benoît, on nèg ka repwoche l tout sa w a repwoche l, men w pa ka di l se koriptè. Se yon jèn li ye. Si l pa t fè erè, si peyi a la jounen jodi a, se patnè sa k rele Steven Benoît wi. Paske 2010, lè l soti pou depite, si l t al nan eleksyon pou prezidan, peyi a te gen dwa pa t kote l te ye la. Se vre l gen anpil zanmi kowonpi, men l t ap oblije fè sa l konnen, li te mare kèk. Men nèg ki pral gen pouvwa la, ke lajenès pral bay pouvwa a, nou pa ko konn kiyès ke lajenès pral lage pouvwa a nan men l, monchè w pral mache SS e kòmsi se moun ki t avèk yon galil bò tèt ou. Lajenès ap erije tèt li an veritab galil bò tèt prezidan, bò tèt senatè yo, bò tèt depite yo. Se pap fòt lajenès. Lajenès pral fè nèg ki gen pòs de responsabilite yo mache SS. Paske fòk komisè gouvènman yo batay pou yo arete dilè sa yo, pou yo arete kowonpi sa yo ki fin kraze kès leta. Sa pa gen manti ladan. M pap ba nou manti fò sa fèt. E jan nou te wè yè lè m te mande Claude Joseph pou l vini pou l fè, pou l manyen manm diplomasi ayisyèn nan. E jan m te mande misye a. E ta sanble Jovenel Moïse pale a chèf bagay dominiken an. Sa e kòmsi yo te tande lè m t ap pale. Men, sa k fè m mal, medam, mesye, se paske m wè pa gen òm e fanm nan sosyete a ankò. Se ti gason a ti fanm ki gen. Paske, si n ta gon peyi nou wè l prale konsa epi nou tout chwazi di n ap kite peyi a kraze, monchè sa fè m wont anpil. Paske se yo tout ki met ansanm nèt, yo di fò yo fin a peyi sa. Ou konprann? Yo di fòk yo fin a peyi sa. Medam, mesye, lè w pran nèg tankou Rony Celestin, ki achte kay li nan Kanada, e nou konnen misye gen difikilte avèk Lèzetazini Damerik, e m te nèg ki te di nou Lèzetazini Damerik gen pou mare misye kanmenm. E m te di nou sa deja, ankèt la o nivo 2, m di sa deja. M fon avans, m di nou sa. Jou l rive 3, misye ap anba lanmè, e nou tout ap konn poukisa, men Morvan John Colem fè frit an avan. Si w kwè m manti, al anbasad amerikèn, di konsa o wi, gon nèg ki rele Morvan John Colem, ki di ke w gen pou w al anba lanmè. Si w wè yo pa, si w wè madam Sizann vire, li di w p okipe m, ebyen zanmi m, ou mèt poze tèt ou kesyon. Men konsa tou, gason m, sa m wè pou ou, Antwàn nan gonmye, pa wè l, jan yo te konn di l. Lè m ap gade, man, lè m ap gade, pou m ap gade on moun tankou Marie Louisa Celestin, ki konsil, ki vin apre konsil jeneral Monreyal la. De moun ki pa menm konn li! Madanm Rony Celestin ki gen ti non rele Za, kounye a pou m wè yo pran n la, yo mete l konsil, kibò ankò on peyi k chaje entèlektyèl? Pou jèn gason, jèn fanm m ap kwaze la nan inivèsite Monreyal la lòt bò a. Nèg ki fè konbyen fakilte nan peyi a deja, kòm yo pa vle vin bote, vin leve bwat, yo oblije al fon lòt 3 katran la a ankò. Epi dikou, Marie Louisa Celestin, konsil isit nan Montréal. Quelle honte Claude Joseph! Claude Joseph, ou vin la, quelle honte kòm ministre afè etranjè. Claude Joseph, kòm chèf de la diplomatie du pays, Claude Joseph, quelle honte! Quelle honte! Point d'exclamation mon frère. Hein? Monchè, ou wè si w fè chanjman sa yo nan diplomasi peyi a, Morvan John Colem ap mache avè w, hein. Klè pwòp devan lajenès. Si w vin retire dechè sa yo k nan diplomasi peyi a. Si w vin retire malpouwont sa yo k nan diplomasi peyi a k ap fè moun wont la nan Monreyal la. Marie Louisa Celestin madanm Rony Celestin. Youn nan ti fanm ni yo. Wedline François Pierre. Si w vin retire yo nan vizaj moun sa l ap fè Morvan John Colem byen e lajenès byen. Marie Paul se Emmanuel Olivier vis konsil. Kisa y ap fè la paspò sèlman y ap renouvle. Albert Fletcher vis konsil. La wont. Marie Marie Raton vis konsil. Mezanmi sa pou m fè tout vis konsil sa yo. 4! Chilove Monelus Eliassaint. Son wont pou nou nan Montréal pou nou kite sa yo la a vin di e vis konsil yo ye. Kisa y ap fè? Renouvle paspò sèlman. Konprann? Yo te gon yo te gon on bwochit Edmond k ap vann paspò diplomatik avèk de jounalis konwonpi nan peyi a. Yo te gon bwochit Edmond k ap vann bous detid peyi a a de moun sèlman a 30 mil a 50 mil dola. Epi dikou, li pran on pakèt moun li vin mete yo nan diplomasi peyi a. Patricia Caston. E misye te misye te gen menm abitid la alepòk lè l te an Angletè. Men ni, men yo, Diana Charles fils, ajan konsilè. Pou ki rezon ajan konsilè sa a? Willange de la Cruz Louis. M pa menm kwè e pa madanm on de la Cruz ki soti nan zòn nan zòn Plato Santral yo. Maline Charles, ajan konsilè. Johnsley Théodore, ajan konsilè. Se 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 nou wè nan kisa diplomasi peyi a pran la nan Montréal nan figi kote moun al lekòl la a wi. Konprann? Men misyon diplomatik nou nan Ottawa jan m t ap di nou an. Nesly Numa ti frè Valery Numa. Se kòmsi nèg sa yo pa ka pale diplomasi mal paske yo gen frè yo k ap touche gwo lajan. Èske w konprann? Men yo, se derespektan sa menn. Èske w konprann? Anne Catherine Lasek, minis konseye, pitit madam Lasek ki te yon minis alepòk kondisyon feminin, ke yo te ba l tout ti non jwèt nou konnen m konnen yo, hein? Li pran pitit li, l lage l la, li pa bezwen konnen. Li lage yo la, li pa bezwen konnen. Marie Florence Saint Léger jan l rele a. André Frantz Leto a menm fè pòz gwo bout milat li chita nan yon anbasad, anyen, yo pa janm wè, ou pa janm wè kot sa fè yon videyo, ou pa janm wè kot sa sot yon nòt pou l pran pa kòm pou l salye kominote a, pou l salye moun k ap mouri nan Montréal Nò yo la a nan kowonaviris. Li pa janm pale de sa. Sèlman moute, touche gwo, touche gwo kòb, kwaze bra, mete mete pil liv, epi vin di yo se konsil, yo se anbasadè, tout afè pèsonèl yo. Regle bous pou pitit yo, regle bous detid, voye yo al etidye patou. Se sa sèlman yo fè. Epi nou menm lajenès nou rete la, nou kwaze lè bra, nou di, ke n kite sa ale jan l prale a la. Men nou menm, nou p ap kite sa prale konsa. N ap toujou fon jan pou n batay e pou n tounen sou yo. E m panse ke lajenès, jiska prezan nou fè moun wont paske lè live lajenès ap fèt, nou tout pa gen dwa al kache na gade l aprè. Nou twò lach, nou pè gade live. Mwen bay m tande yo wi lè nou gat live, y ap fè nou, y ap fè nou menas. Koute Willo Joseph. E bonswa mesye dam kòman nou ye? Tande Willo Joseph senatè peyi Dayiti. Bonswa mesye dam kòman nou ye? E map di nou genyen nan nou m wè ki prese anpil. Mwen konnen ke tout moun bezwen kòb paske tout moun gen lèt nan men yo, tout moun bezwen lajan. Men lè nou prese konsa, fò nou di m kote n prale. Paske se mwen ki te òganize aktivite a pou nou. Se mwen menm ki di nou ministè afè sosyal poko janm voye oken dosye nan finans. Si gen yonn nan nou ki di nou gen yon moun ki mande nou kopi lèt, di l kolangèt manman l. Ou tande sa? Senatè. Di moun nan kolangèt manman l. Paske tout dosye fèt nan fèt nan afè sosyal, tout fèy woz fèt, tout bagay oke nan afè sosyal, se sèlman voye pou yo voye l nan finans. Kidonk, se nan afè sos, dayè, afè sosyal gen yon lòt avantaj sou tout lòt ministè yo. Li menm, lè li fè lèt li yo, se doub orijinal li fè. Afè sosyal, se doub orijinal yo fè. A di yo gen yon orijinal nan men yo. Plis ankò, mwen te bay resous imèn kopi ankò met sou li. Finans pa ka mande nou kopi lèt. Se sa k fè talè a gon nèg ki di mwen Delivrans di l e moun bidjè te rele l. Non, moun bidjè pa ka rele w. Se afè sosyal ki ka rele w. Paske bidjè se finans, toutotan afè sosyal pa voye dokiman yo ba li, li p ap genyen yo. Sa vle di pa gen anyen li ka fè pou nou ke afè sosyal ki pou voye l ba li. Kidonk m ap redi nou menm bagay la ankò. Nenpòt moun ki mande nou kopi lèt, nenpòt moun ki di nou gen yon enstans ki mande kopi lèt, di l Wilody kolangèt manman l. Paske gon sèl jan pou sa rezoud, se ministè afè sosyal ki pou voye avi pèman yo nan finans. Afè sosyal poko voye l jiskaprezan. Paske mwen an kontak pèmanan avèk chèf resous imèn nan ki se Toyo. E pa gen yon jan pou l ale pou se pa Toyo ki pote l ale ba yo. Se konsa l fèt. Kidonk, moun k ap voye moute, moun ki twò prese, moun k ap fè manti yo, kite yo fè manti pou kont yo. Oke? Bon, m panse nou tande, m kwè nou tande Willo Joseph, senatè. Sètadi dè santèn de moun nèg sa yo pran anvan y ale, yo mete nan administrasyon piblik la, yo ap nome. E tout moun sa yo se chinwa pa yo yo mete, ale di moun ki pou travay pou yo. Se pa gen bagay repiblik k ap fèt ditou, ditou. E aktyèlman kot m ap pale avè w la, 2 bawon dwòg sa yo ki te gen nan depateman Rony Celestin e Willo Joseph, nèg sa yo dozado. Nèg sa yo dozado, yo len pa vle wè lòt. E yo tou lè 2 nou sonje yo te fè kanpay pou yo met Michel Martelly chèf. E nèg sa yo te plis chèf toujou lè yo potko depite, senatè, ke lè yo vin senatè de la repiblik la la. Talè nou pral sou dosye sa pou ou talè. Nou konnen tout dosye machin, vòlè machin, ke Willo Joseph gen sou do l. M di nou deja, pami konseye e obsèvatè, pami obsèvatè entènasyono yo, ke Lèzetazini, Kanada, Lafrans te voye al sipèvize eleksyon nan peyi Dayiti. Paske w konnen nèg sa yo, fò w etidye dosye yo. E lè dosye Willo Joseph te vini o nivo anbasad sa m ap di nou an, ebyen medam, mesye, te gen youn nan obsèvatè yo ki te met 2 men nan tèt, li di, yo kite l pase nan konsèy elek. Li sezi tankou fèy bwa lè l ap gad dosye Willo. Se yon bagay terib. Rony Celestin li menm, ou wè nèg pè di sa, yo pè mare misye nan peyi Dayiti, men di ye gen pou met minòt nan bra misye. Yo pa ka pa met minòt nan bra misye. Sonje m te di nou sa. E Rony Celestin sa jan n ap gade l la se pa ti gason piti. Ta menm sanble se moun. M ap voye yon pinga bay Rutshelle, jan yo rele l Rutshelle, sa k konn chante a. M ap voye yon pinga bay sa k rele, sa k konn, sa k ret Etazini an, jan n rele ankò, sa k nan bif avèk lòt tifi a, m bliye non yo. Kòman yo rele? Nou wè kiyès m ap di. Li trè popilè wi ti dam sa. Yo yo 2 k ap fè bif kòm 2 medam k ap fè bif sou rezo sosyo yo. Demwazèl sa al jis kay Rony Celestin nan Plato Santral. E atis swadizan Rutshelle la, nou bezwen pou l di la repiblik ki relasyon l genyen avèk Rony Celestin. Lòt sa ki Etazini konn ki te bo a Gracia Delva lè te gen bagay bal la an Ayiti an. Nou bezwen l di la repiblik ki relasyon l avèk Rony Apollon alyas Celestin. Blondy, Blondy, jan n di l la la, Blondy, ya. Nou bezwen pou l vin di grand piblik lan ki relasyon l Demwazèl sa k rele Blondy a avèk Rony Celestin. Sinon Morvan John Colin m ap vin a dosye a. Men avan m vin a dosye a, mwen tyen aske pou nou rete pou n di la, pou n di la repiblik ki relasyon Blondy avèk Rony Celestin. E Rutshelle, nou bezwen pou di la repiblik, lè w vin Kanada ki bò w dòmi. Lè w ale Plato Santral, ki bò w dòmi? Nou bezwen pou vin eklèsi sa pou nou. 2 grenn medam sa yo m ba nou pou nou vin eklèsi sa pou la repiblik. A lokirans, sa nou ye pou Rony Celestin. Sinon, Morvan John Colem ap vin avè l pou nou, pwòp, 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 devan ti bout, ti bout iPhone mwen an la. M pap ba nou manti. Met granmoun sou nou, vin ekskize la repiblik, oubyen gentan kouri vin di sa bagay la ye. Sinon, bagay la pap dous nan men nou, chinwa yo ap fonksyone. Rony Celestin sa, se pa yon nèg kòmsi k vin senatè de la repiblik, kòmsi pou moun ap rele l senatè. Bay misye lòt non. Ka ba l tout non, sof senatè. Nou sonje m di nou gon jèn jounalis nan peyi a ki rele Néhémie Joseph, men Néhémie Joseph son nèg ki te renmen ti fanm ni anpil hein. Son nèg ki gen madanm ni ki mouri kite l ansent, men son nèg ki te renmen ti fanm ni anpil. Arèt sa m di yon nèg, si w panse Morvan John Colem pral pran nan meyò chire tonton. E Ti bononm ki rele Néhémie Joseph la nan lakou Mirbalè. Nèg Mibalè yo, nou gen pou n pase devan dcpj lè peyi sa bon. Lè m ap di lè peyi sa bon, lè lajenès o pouvwa. E youn nan kote anpil nèg pral nan prizon se Mibalè. Pa sèlman paske yo touye Néhémie Joseph, Men Mibalè repite menm kote gen anpil nèg k ap fè asasina politik pou yon seri de politisyen koronpi. N ap rive sou nou, nou mèt poze mesye. Ebyen medam mesye, jèn jounalis sa a, m kwè k te mouri yon 10 oktòb lan dènye, ebyen misye te konn ap kritike aksyon nèg Rony Celestin yo e lòt zago loray yo o nivo depatman an. Misye te trè rijid, misye te trè sale anvè nèg sa yo. Aprè ke misye fin kritike, swadizan yo akize l kòm nèg ki ta soulve popilasyon an kont yon seri de kamyon Rony Celestin, kamyon fè siman Rony Celestin pase sou fwontyè a san pa peye leta. Ebyen, misye ta mande Chandou, yon jèn polisye palemantè jan yo rele l la, ou konn nèg sa yo non yo kreye, paske yo, pou yo te fè polis palemantè la, yo te mande pou dcpj fè menm bagay sètifika de bòn vi e mès pou nèg yo, pou yo fè tchèk sou yo menm jan lè w pral akademi de polis, ebyen nèg sa yo pat vle paske se kriminèl, se dilè dwòg, se nèg ki konn al touye moun pou yo pou yo pran dwòg, se moun ki konn al touye moun kòm mesaje al siveye moun, touye moun pou yo, se yo yo pran, yo mete anndan paleman, yo rele yo polisye palemantè, yo fè gwoup gang yo paske se yo k ap fè lwa. Men lè lajenès vini, sèt kesyon de bagay, ou konprann? Sèt bagay ou tande nèg ap rele w polis palemantè la, tout bagay sa yo ap deyò. Lajenès, kote lajenès ap sèvi avèk de nèg ki pran de vwazen bò lakay yo, yo konn fè al vòlè pou yo leswa, epi pou yo pa pale, mete yo polisye palemantè. Ou polis palmantè. Ebyen misye pran Chandou, ki polis palmantè, li fè asasinen ti bonnonm nan. Li pran Chòl, ki se ti jèn Mibalè ankò, ki se yon ansyen, ki pitit yon ansyen majistra m kwè ki rele Milyen kòmsa. Nèg sa yo met ansanm, yo plen tèt jounalis lan ba katouch. Peye yon ti fanm, fè ti fanm nan rele jounalis la, fè pòz pral kondi, apre sa yo kenbe jounalis la, yo fann li anba katouch. Chòl, Venèl, Chandou, Ti Ketan, Ti Mouche, se nèg sa yo lè nou wè yo nan lakou Mibalè, pa mache pre yo, voye yo lwen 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 lwen, gwoup gang nan. Epi Rony Celestin mete yo travay nan ona nou wè k nan Mibalè a. Nou konprann? Chòl, Venèl, Chandou, Ti Ketan, Ti Mouche. Vwala anviwon 5 jèn gason nan lanmò Néhémie Joseph, jounen jodi a m tande se sèlman Chandou ki nan men lapolis, mande m kote Ti Ketan ye, mande m kote Ti Mouche, mande m pou Venèl, mande m Chòl, ki se pitit yon ansyen majistra nan vil la, ki rele Milyen, tout nèg sa yo, yo di m yo te fè de twa jou mawon, lè yo wè lapolis pa vin janm vin chèche yo, epi yo kounye a yo kòmanse ap vire nan zòn nan fè jènjan, yo gen youn, yo di m Chòl fèt gen yon ti fanm semèn sa la nan Mibalè. Tan yo frekan, yo fin touye yon jèn gason, yon jounalis, hein, ki t ap kritike aksyon malfra yo nan depateman an, epi dikou, 10 oktòb ki sot pase a, yo asasine Néhémie Joseph, epi jounen jodi a la, tout nèg fèmen bouch, tout nèg fèmen bouch yo. E ta sanble zam nan menm ki tiye Néhémie Joseph la, se ta pou yon gwo jounalis nan peyi Dayiti. Sa rete pou n konfime pou ou paske chinwa yo ap travay. Paske dcpj pa vle bay chinwa yo okenn enfòmasyon sou kesyon Chandou sa a, tèlman nèg sa yo gen gwo enfòmasyon lòt bò a. Tèlman nèg sa yo gen gwo pouvwa nan men yo nan depateman an. Pa bliye Rony Celestin sa m toujou vle ensiste sou sa. Se Rony Apollon misye rele. An sòtan se Kalasous, misye vin lekòl Ench, yo pat ka antre kay frè a, paske nèg sa yon pakèt mal kreten yo te ye, yo te blije voye yo nan lòt ti bout lekòl kote yon pakèt, nan yon lekòl bòlèt kote yon pakèt kreten ki pa ka konpoze pou antre kay frè, ebyen e la yo t al lekòl. Tan done, nou konnen lè w sot andeyò vin lekòl nan bouk, si w jwenn yon ti travay pou w fè, w oblije fè de twa dola de plis pou w ka fonksyone, nèg y al travay kay bòs Pepe. Se arive kay bòs Pepe nan Ench, ebyen Rony Celestin arive vòlè tout pyès moto World Vision avèk lòt pyès, lòt bagay machin moun ki nan Ench. Epi bòs Pepe ki wè l pap ka remèt tout pyès sa yo misye vòlè pou l al fè pa l yo, bòs Pepe met on manda dèyè misye. Arive misye vole, li kite depateman l vin Pòtoprens, rive l vin rive Pòtoprens, premye sa l fè, misye chanje non l paske te gon manda nan tout peyi a dèyè Rony Celestin, de Rony Apollon. Epi lè misye rive, li jwenn mafya parèy li, ki fè on fo ak de nesans pou li, ki rele l Rony Celestin, epi l retire Apollon an. Si w al kot tout sè l yo, ni sa ki nan BMPAD, ni sa ki t ap travay nan, m kwè nan ona kòmsa aktyèlman la ki Boston, hein, yo tout se Apollon, sof Rony Celestin k tande k gen Celestin an, menm manman, menm papa, tout lòt yo, sof li k Celestin. Nou oblije nou menm chinwa yo t oblije fè travay yo pou n al chèche kot Celestin sa soti mèdam mèsye nan lakou sen kalasous ki pa repite de zafè Celestin men ki se Apolon. Bat bravo pou lajenès. N ap mande dcpj nou pa gen nouvèl e nou pa vle ba nou nouvèl Chandou ke yo t al arete jis nan Santo Domingo, ke lapolis te remèt li bay dcpj. Lè l fin tiye jounalis lan, epi nèg yo aranje yo nan Plato Santral, yo fè yon paspò ba li misye, yon paspò a la segond. Yo bay misye epi yo fè misye travèse fwontyè l, y al lage l al pran plezi l lòt bò a. Men son jounalis sa a ap sonnen nan zòrèy nou jiskaske, paske sèt kesyon de panse ke pou nou mete mizo nan bouch moun nan, sa fini. E m panse ke lajenès ap ba nou yon leson pou n konnen ke tout moun gen dwa pou yo eksprime yo nan la repiblik. Bat bravo pou lajenès. M pran ti souf, hein. Lajenès pa egare. Konprann? Pandan nèg yo fè emisyon yo Ayiti, yo kòmanse jodi a pou yo kraze emisyon pa m nan. E lajenès konn kote bon an ye. Lajenès pa egare, bat bravo pou lajenès. Konprann? Bat bravo pou lajenès. Pandan m ap gad bagay mwen la, m tou wè Matyas. Matyas ou Santo Domingo, aranje w al aprann pale espanyòl. Itilize tan nèg yo fè w fè deyò a pou tou aprann pale lang lan, paske w pa janm konn kilè w ka vin konsil tèl kote papa, wa tou pale espanyòl. Lè w rive pou w pa bèbè kòm konsil. Hein? Konprann? Men sa k Nerline Valcourt a, li rete l di l p ap bat bravo pou lajenès. O wi, on nèg ret dèyè telefòn li la pou bat ap di bat bravo pou lajenès. Lè w al gade, lè w al chache konn kiyès li ye, epi gwo bout Jovenel li, l anba zèl gwo bout Jovenel li. Sa vle di se yon madanm kowonpi, se yon madanm koriptè, se yon madanm ki gen tout pwoblèm di mond. Èske w konprann? Bon, ou menm, ou ta la, ou ta di ou t ap bat bravo pou lajenès. Pandan 100 goud, pandan lè w gen, lè w gen yon dola ameriken, li 102 dola ayisyen. Pandan ke lè w gen 100 dola ameriken, li anviwon 2000 dola, 2100 konbyen dola. Bon, ann ale nan depateman Plato Santral. N ale nan depateman Plato Santral. E, medam, mesye, rete nou, nou ret sou ti bout telefòn nou. E paske n ap pran tan pou nou ba w yon studio de radio a standard entènasyonal. Nou mèt poze, lajenès, bèl bagay ou ap vin jwenn ou. Ret tèt frèt. Nou mèt kòmanse ap site non Radio Jeunesse FM International. Ou mèt kòmanse ap pran plezi w nan sa. Bon, nan Plato Santral, Willo Joseph Rony Celestin, lè sa nèg yo te bon patnè. Nèg yo te mete zanmi yo nan tèt udmo a. Nou menm n al gade ki nou wè kiyès nèg yo met nan tèt udmo a. Paske senatè depite nan peyi Dayiti, yo itilize pouvwa yo pou yo mete depite pa yo, pou yo mete senatè pa yo. Paske fò n konnen nèg yo se dilè dwòg yo ye, avan tout bagay. Fò n konnen nèg yo se kidnapè yo ye, fò n konnen anpil nan yo se kriminèl yo ye. Mwen m anvi pa retire kèk grenn. M ta anvi retire kèk grenn, men m pa menm anvi menm non. Ou konn poukisa? Paske m pran yon egzanp a Patrice Dumont la k fè m wont anpil. Patrice Dumont, ou konprann? Te ka parèt pi gran si l te demisyone. Paske lè w se senatè de la repiblik, tout moun fè w konfyans. Epi jounen jodi a lè w p ap dirije anyen, èske w konprann, ou p ap dirije anyen epi w rete w ap touche kòb leta. Ou vin fè m wè pa vrèman gen diferans ante ou menm avèk Rony Celestin. Nou vin fè m wè e menm nou menm. Rony se, ou pa ka Patrice Dumont pou w ap syeje kot Rony Celestin la nan 10 bout grenn senatè k rete la yo. Nou pa ka fè anyen, se sèlman touche lajan al lakay nou epi yo bliye nou. Fò w fè la, fò w fè la diferans Patrice Dumont. Mwen m wont pou Patrice Dumont. Wap ap chita kot Sildor François, wap chita kot Wanick Pierre. Hein? Fò w, se wont man. Ou konprann? Nou 10 senatè k rete, retire kò w la, di konsa ou pap touche, ou pap travay, ou pap fè anyen, ou retire kò w. Depateman Plato Santral. Tout moun Plato Santral yo, rele, rele lòt zanmi fanmi nan Plato Santral, hein. Atitid ke parlemantè ki soti nan Plato Santral yo toujou ap adopte, se toujou aranje yo pou yo mete responsab polis pa yo nan depateman an. Swa direktè depatemantal la, oubyen swa moun ki responsab inite nan depateman tankou udmo. Ebyen, se la nou pral jwenn yon ti bonnonm ke yo te rele Pierre Marionneau, se li k alatèt, hein, tèt udmo nan depateman Plato Santral la. Misye te rele Pierre Marionneau a yon sèten tan, misye vin rele Charles Risson. Kounya, fò n al chèche konnen. Nou menm fò n al chèche konnen. Ou konprann? Ou pa ka rele Pierre Marionneau, epi kounya ou vin rele Charles Risson, epi dikou, ou tande w chèf udmo. Poukisa non w chanje a? Fò m di w se yon depateman, nèg renmen chanje non yo anpil. Ou konprann? Mwen di w, si w se yon nèg w al Akayè, w al chache Akayè, w ap jwenn depi m fèt m rele John Colem Morvan nan. Li pa janm chanje. Èske w konprann? Men, nan depateman Plato Santral, se yon depateman, anpil nèg renmen chanje non yo. E pou konn si non nèg yo pa t chanje, fò se kay pè a pou w ale oubyen w al kay frè a. Depi w te kay frè a ou pa kay pè a, monchè non w toujou rete entak depi w te la. Men lòt nèg ou wè k pase nan lòt lekòl yo, nan Plato Santral, ebyen m p ap ba nou manti, anpil nan yo chanje non yo, fò n al chèche e konnen kòman non an rele. Depateman Sant peyi a. N ale nou jwenn Charles Risson ki alatèt de baz udmo, ki alatèt de udmo o nivo sant peyi a. Nou jwenn misye te rele Pierre Marionneau. Nou tou al chèche pou nou konnen poukisa misye te rele Marionneau. Nou jwenn misye fèt nan Ench, Nou jwenn ke misye se pitit yon ansyen militè e nou jwenn manman misye te konn te enfimyè nan lopital Sent Terèz Ench lan. Pa gen pwoblèm jiskaprezan. Men nou jwenn misye grandi nan vil Ench, anndan legliz katolik, e nou jwenn ke misye te nan gwoup, gwoup timoun, bon m pa ka di timoun, gwoup, gwoup bagay ou konn wè yo fè anndan legliz katolik yo. Misye ta prale nan yon kan ke yo te òganize, ebyen nan bis la misye pete lobo, kout wòch voye, misye kase tèt moun, epi dikou yo te vin arete misye, misye pran prizon pou sa. Vin gen enskripsyon nan lapolis la, ebyen misye te vle antre nan lapolis, paske misye sot nan ras militè tou, paske papa l se te yon ansyen militè. Men misye vin pa ka antre nan lapolis la, an rezon de prizon ke l te pran an. Ebyen sa misye fè, kòm misye te kay pè lè l t ap kominye, ou konnen mwen m pa konn bagay legliz byen, men lè nou ap fè ankèt nou, nou jwenn tout detay. Mwen m pa leve nan bagay pè, m pa vrèman konn sa k rele kominyon, si w mande m m pa konnen. Ay mwen m sonje yon sèl fwa m te antre anndan legliz katolik, se yon antèman m panse ki te gen. M pa nan rantre kò, m pa nan rantre kote konsa mwen. Depi w di m legliz katolik, m wè kote nèg yo t asepte esklav, esklav, mwen m pa t janm renmen pou bagay esklav sa te janm pase bò kote m, epi dikou bagay legliz katolik m te tou pa t anvi pase la menm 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 menm. Epi, alepòk lè w ap kominye, m pa konn si legliz katolik toujou menm jan an, ou toujou gon yon sòt de frè kominyon. Ebyen, frè kominyon misye alepòk, misye te rele Risson. Misye pran ak de nesans frè kominyon nan, misye al enskri nan chèf. Pierre Mariano pran nan zizirit, paske Pierre Mariano pa ka al enskri nan lapolis. Ay Pierre Mariano te pran prizon, Pierre Mariano pa ka al enskri nan chèf. Bat bravo pou chinwa yo. Kounye a misye vin enskri nan gad, misye vin rele tèt li via on non on frè batèm ni ki rele Charles Risson. Misye pran ak de nesans, li fin enskri, misye rele Charles Risson, misye soti nan gad li byen, byen serye, epi epòk sa misye te gen tonton, fò m di nou misye te gen fi, e te fiyèl on gran don nan Hinche ki te rele Franklin Armand. On gran don nan Hinche, misye se te on frè, nèg pè, nèg ki pè yo rele yo frè, epi dikou nèg sa tou te, se te kòmsi se on gwo reprezantan lavalas li te ye nan zòn nan tou, tèlman misye te respekte, nou konn lè nèg sot nan diktati konsa, epi dikou tout moun te lavalas, se konsa l te ye. Si m te sou Aristide tou alepòk, gwo lavalas m t ap ye tou, paske tout moun te vle chanjman, e nòmal pou te moute abò alepòk. On nèg ki te trè enfliyan nan depateman an. Lè misye vin nan lapolis, misye vin bra dwa nèg tankou Willo Joseph yo. Gad sa w wè nèg Willo Joseph sa yo. E depi lontan nèg yo ap ravaje depateman an. Pase m di nou lontan kòman nèg sa yo te konn al bwote dwòg lè machin yo kanpe, bloke, kòman nèg sa yo te konn al chèche bèt, milèt, bourik pou yo met sak sou li pou y ap bwote dwòg pou y al kote pou y al kote yo. E nou konnen Santo Domingo, ki sa l vle di. On depateman ki gen 4 fwontyè, m pa menm bezwen, m pa menm bezwen pa pale nou ki sa ki gen lòt bò a. Nou menm n a gentan konnen pou kont tèt pa nou. Lè misye vin gad, yo toujou ap, m pa konn si se Willo Joseph, oubyen kiyès ki vin met nan tèt misye l ka depite, l ka depite. Yo kòmanse ap rele misye depite. Men lè sa a, misye pa t ap travay nan Ench. M pa konn si se nan Sid misye t ap travay lè sa a. Men misye toujou ap vini lè wikenn nan vil la. E nèg y ap rele kòmandan Pierre Marionneau, y ap rele l depite. Yo vin met yon ide depite nan tèt misye. Epi misye vin di l ap poze kandida l tout bon vre, misye vin yon aspiran kandida a la deputasyon. Men te gen yon jèn gason nan vil la ki soti Ench tou, nèg, misye rele Yves Thomas Jean Jules, m kwè misye se yon gwo kad o nivo de finans, ministè de finans, ebyen misye vini pou poze kandida l nan vil la tou. Men nèg Willo Joseph yo k panse ke misye pa t ap gen anfas an palan de kòmandan an, epi yo vin jwenn teknisyen sa a, tout entèlektyèl yo vin di ke e dèyè misye y ap mache, ebyen nèg yo vin santi yo kòmanse pran nan zizirit, paske Yves Thomas Jean Gilles la, misye vin trè popilè nan zòn nan, misye kòmanse ap moute nan zòn nan, pran ti kòb li nan finans chak li touche, se vin nan klèb nan zòn nan, epi misye kòmanse ap fè aktivite foutbòl nan zòn nan, misye kòmanse ap fè ti chèlbè nan zòn nan, epi tout moun kòmanse moute abò Yves Thomas Jean Gilles. E misye vin manifeste dezi l pou l poze kandida l. Sa vin bay anpil pwoblèm o nivo depateman, menm Willo Joseph, misye vin enève ke Yves Thomas Jean Gilles. Sonje m di nou nèg sa yo pa renmen moun ki konn li o nivo depateman du centre. Se yon depateman m renmen anpil, paske m konn anpil nèg ki sot ladan, m konn nivo yo, men konsa tou, gon seri de nèg, m pa konn poukisa yo fè plas avèk dilè dwòg yo, e yo yo bay senatè, e yo yo bay depite. Sa pap pase cette fois ci hein. Moun plato santral mwen yo, moun hinche yo, lè m pale plato santral m pale de depatman sant lan, moun mayisad mwen yo, moun kala senk alasous mwen yo, pa fè m sa cette fois ci. Moun mibalè m yo, pa fè m sa cette fois ci hein. Kounya, gon ti klèb lòt bò a, m pa gade yon ti klèb, m gen dwa menm di e pi gwo klèb ki genyen nan Hinche, ki rele Zenith Night Club. Yon wikenn, Yves Thomas Jean Gilles, teknisyen nan finans, misye debake, l vin nan klèb li lè wikenn, li vin pran plezi l kòm yon aspiran kandida a la depitasyon vil Hinche. Ebyen, aktyèl responsab udmo o nivo depateman Plato Santral la, ebyen misye tou, misye di, o wi, fò eli pou ranpòte eleksyon yo ki gen pou fèt la. Ebyen nèg yo kwaze nan Zenith Night Club, ti pale anpil, misye rale zam ni l lage katouch sou advèsè a. Mwen m pa gen dwa advèsè a, potansyèl advèsè l la, paske potko gen eleksyon. Èske w konprann? Tomond, m bliye moun Tomond mwen yo, tout moun Tomond mwen yo branche. Ebyen misye lage katouch sou Yves Thomas Jean Gilles, ebyen yo kouri nan machin a Yves Thomas Jean Gilles, y al lage l lopital Sent Terèz. E misye do panse ke bagay la fini, yo te menm soti pou yo bay Thomas Jean Gilles presyon. Lè misye panse bagay la fini, Thomas Jean Gilles moute Pòtoprens kòm yon teknisyen k ap travay nan finans. E nou konnen kòman nèg k ap travay nan leta, nenpòt kèl nèg lè yo renmen al ranpe nan finans, e misye gen ti kontak li. Yves Thomas Jean Gilles, lè misye vin tounen nan Pòtoprens, misye mennen ti kontak li, epi yon maten konsa pandan Mariano ap travay, lè l gade li wè yo poze lapat sou li, a tout inifòm, yo arete misye. Mariano sezi! M di Mariano, Mario, Mariono, Pierre Mariono, non sa misye pa genyen l ankò. Men fò m di w, lè n ap rele misye Charles Risson, n ap rele l Charles Risson alyas Pierre Mariono alyas Charles Risson, aktyèl responsab udmo nan depateman du Sant. Nou mèt wè yo rele misye Charles Risson, men bon non misye se Pierre Mariono. Sètadi, depi nou wè misye ap pale, rele l Pierre Mariono, alyas. E menm jan Rony Celestin, lè nou wè Rony Celestin, rele l Rony Apollon, alyas Rony Celestin. E pa bon non yo sa. Bon, lè yo fin arete misye, yo met misye, yo fin mare misye, yo met misye anba kòd, le ka yo met misye nan prizon. Ebyen, Willo Joseph fache, paske ou konnen a lepòk, Willo Joseph se te mèt dè mèt poud ki te genyen nan depateman an. E Willo Joseph fache, misye pa vle wè Yves Thomas, li pa vle wè misye ditou ditou, a el di li fè l kas, li kase bra dwat li nan depateman, paske li te polisye ki te bra dwat Willo Joseph nan depateman an, jwè enpòtan misye, e nou konn sa sa vle di, lè yo di w yon nèg ki polisye ki se yon jwè pou Willo Joseph, nou konn sa sa vle di. Yo pa menm bezwen di w anyen ankò, ou menm e gran timoun nou ye, e chinwa nou ye, e bat bravo pou lajenès ki lekòl nou, epi nou konprann tout bagay. Kounye a misye al jije devan jij, yo voye misye nan prizon. Premye sa yo fè, yo fin voye misye nan prizon lè misye fin jije, yo revoke misye nan lapolis la. Pa gen bagay lapolis pou misye ankò, misye revoke. E misye te gon fanm, misye te konn kraze l bay, li bay anpil kou. Fanm sa a vin pati al, men misye li ki te fè demach yo lè l te polisye a, pou fi a te ka pati. Fi a pati, l al Lèzetazini Damerik, bagay, epi manzè di, lè misye vin lage nan prizon aprè, pase ou konn jan Ayiti ye, jij yo, nou konn kòman yo ye. M gon mas kòb la, on aprè midi depi l konn bwè byè menm kot avè m, epi dikou, m di men mas kòb y ap ba li, epi m fè, yo, y al nan kou dapèl nan depateman an, epi dikou, yo kase desizyon an, misye nan prizon, misye pa menm fè on bon 1 an nan prizon menm, epi yo lage misye. Men misye toujou rete revoke nan lapolis. Madanm nan di w te konn bat mwen anpil, men m rive Lèzetazini m pa avè w ankò. Men, sèl sa m ka rann pou ou, kòm ou te patisipe nan pwosesis pou m te pati a, m ap ba w rezidans lan, men pa gen bagay nou ansanm ankò. Madanm nan bay misye l, epi misye moute Lèzetazini Damerik. Michel Martelly vin poze kandidati li pou prezidan de la repiblik, 2 bawon dwòg ki genyen nan depateman yo, Willo Joseph avèk Rony Celestin, ebyen nèg yo mennen yon kanpay tèt chaje pou phtk nan depateman an, olèmen Michel Martelly ranpòte eleksyon yo nan nivo depateman an. Medam, mesye, konnen gon pakèt nèg pou yo te met chèf sou Marie Andresol. Marie Andresol menm si m gen ti pwoblèm pa m avè l, men tou m pa ka bliye lè l fè gwo kou tou, paske misye konn fè yon pakèt gwo kou tou lè Michel Martelly yo te fèt moute. E pa t yon ti bagay piti li te ye tou. E menm jan an, gen anpil nèg ki pase mizè, menm si w wè m gen pwoblèm mwen avèk nèg tankou patnè Gédéon, men l fè kèk gwo kou tou anfas Jovenel Moïse. Sa vle di, nèg yo fè anpil dezòd kòm chèf polis, se vre, men nèg yo tou, yo fè kèk gwo kou tou. Pase lè yon nèg tankou Michel Martelly moute kòm prezidan, l pa vle sèvi avè w. Erezman nèg sa yo menm yo te genyen aval paleman an. Yo kanpe king anfas nèg sa yo, men malgre tou, yo ranpe lè pou yo ranpe, yo kanpe byen lè pou yo kanpe byen, sa te fè m plezi tou. Marie Andresol, se vre m gen ti pwoblèm pa m avè l jan l jere tèt polis la, pase misye fè yon nèg, yon travay ki pa janm fè m byen. Te gen yon komisè k rele Apolon, poutèt kesyon fanm, misye fè komisè a jiskaske komisè a mouri la a, Misye pran komisè a, l pase l anba pye poutèt yon ti fanm ki te di m, lo m ap pase w chèf la, li di ki chèf sa? Li di Marie Andresol, epi misye di l pa renmn nan masisi a moun. Sèlman sa, Apolon, kòmandan Apolon te di, tout moun ki konnen nou te konn komisè Apolon Dèlma, epi sa sèlman misye di a, misye pran prizon, Epi misye rete li pa janm jwenn pòs pou kan misye sot mouri la e vi misye fini se nèg Mario sa yo ki fè vi misye fini. Paske nou pa gen dwa bay fanm enpòtans ke teknisyen nan lapolis. Sa se vre nèg la fè yon movèz deklarasyon ou te gen dwa pini l ou te gen dwa transfere l men ou pa ka chita la pou fè nèg la e kòmsi li pa itil anyen jiskaske l mouri la. Ya e pwoblèm pa m m gen avè w paske e. M pa, nèg sa k rele Apolon an, lè l te komisè Dèlma, manman m te malad Akayè, se misye ki te pran machin li, li te debake l al chèche manman m jis Akayè pou nou, epi l vin mennen n lopital Pòtoprens pou nou, e paske lè sa nou menm ki frè k te Ayiti yo, pa gen nou youn ki te gen machin e jèn timoun ki te lekòl nou te ye, en. Nou te lekòl, nou pyès potko gen yon ti machin, se komisè Apolon ki al pran manman m jis Akayè sou machin li, li vin mennen l pou nou jis nan Pòtoprens. Epi Marie Andresol fè misye travay sa a, monchè, nou pa bay nèg madichon, men sa ou sa w te fè misye a, se yon bagay ki te fè m mal anpil, anpil, lè yo voye imaj misye ban mwen isi, pou moutre m nan ki eta misye mouri nan peyi a, zo kòt li soti, nan ki eta l mouri, Marie Andresol poutèt yon fanm! Ou fè nèg la travay sa ou menm fèl pran prizon pou ka moutre fanm nan ki nivo pouvwa w, ki grandè pouvwa w. E nou bliye nou tout se polisye, nou pa gen nou len pa gen dwa ap imilye lòt poutèt kesyon de fanm pou fè fanm plezi. E alò e pa menm bon madanm ou ou fè sa, ou fè misye sa. Medam, mesye, jan m t ap di nou an, e Michel Martelly vin pran pouvwa a, lè Marie Andresol fin tonbe, Ebyen nou vin gen Godson Orelus hein. Se la Willo Joseph, Rony Celestin di yo pou yo santi yo plis alèz kounya pou yo fè transfè yo pou yo met moun yo vle nan depateman an, nèg yo mande Michel Martelly fòk yo ba, sonje m te di nou Godson Orelus li menm son sousou hein. Son nèg e kòmsi lè l te chèf polis la, se Michel Martelly ki te chèf polis. Se tout ti konseye, se Roro Nelson ki te chèf polis. Nèg sa yo fè sa yo vle nan peyi a, yo kraze la repiblik jan yo vle. Ebyen, nèg sa yo alepòk ki potko menm senatè, epi nèg yo rele nonm sa k rele Pierre, Pierre Marionneau a, yo di misye kite Letazini Damerik, non sèlman n ap entegre w nan lapolis la, men n ap mete w chèf. Se la ou wè nèg yo pran yon nèg ki te revoke nan lapolis, yo fè l sot Lèzetazini Damerik, yo fè l antre Ayiti. Paske misye te vin nève, li di Etazini pa gen anyen, li pa gen anyen li ka fè, li pa gen kòb l ap fè, epi misye desann nan peyi a, epi men misye, Willo Joseph, Rony Celestin, yo re-entegre misye nan lapolis, epi jounen jodi a yo di misye e ou ki pou vin nan depateman an, e la, kounye a la ou wè genyen nèg ki rele Charles Risson alyas, oubyen Pierre Marionneau alyas Charles Risson. E la kounye a nou wè misye vin o nivo depateman an swadizan ki responsab udmo. E lè nèg sa yo ki gen twou nan manch konsa ki se dè zalye dè ti vwayou swadizan ki se senatè de la repiblik nan depateman, ebyen m pap ba nou manti, ebyen nou konn sa sa vle di. Sa vle di lè nèg sa yo ap fè kòmand dwòg, ebyen kisa k genyen medam mesye? Kisa k genyen lè nèg sa yo fè kòmand dwòg, ebyen yo tou gen idmo yo tou. Yo tou gen inite idmo yo ki pou ap ede yo fè lawout. E sa l ye wi. Konprann? E sa l ye. Ala m pral tande, fò nou retande Willo Joseph ankò avan m pran, avan m tounen nan kwen sa. E bonswa mesye dam kòman nou ye e map di nou genyen nan nou m wè ki prese anpil mwen konnen ke tout moun bezwen kòb paske tout moun gen lèt nan men yo tout moun bezwen lajan men lè nou prese konsa fò nou di m kote nou prale paske se mwen ki te òganize aktivite a pou nou. Se mwen menm ki di nou ministè afè sosyal poko janm voye oken dosye nan finans. Si gen yonn nan nou ki di nou gen yon moun ki mande nou kopi lèt, di l kolangèt manman l. Ou tande sa? Di moun nan kolangèt manman l. Willo Joseph, senatè. Paske tout dosye fèt nan fèt nan afè sosyal, tout fèy woz fèt, tout bagay oke nan afè sosyal, se sèlman voye pou yo voye l nan finans. Kidonk, se nan afè sosyal, dayè afè sosyal gen yon lòt avantaj sou tout lòt ministè yo, li menm lè li fè lèt li yo, se doub orijinal li fè. Afè sosyal, se doub orijinal yo fè. Sa di yo gen yon orijinal nan men yo. Plis ankò mwen te bay resous imèn kopi ankò met sou li. Finans pa ka mande nou kopi lèt. Se sa k fè talè a gon nèg ki di mwen delivrans di l e moun bidjè te rele l. Non, moun bidjè pa ka rele w. Se afè sosyal ki ka rele w. Paske bidjè se finans, toutotan afè sosyal pa voye dokiman yo ba li, li pap genyen yo. Sa vle di pa gen anyen li ka fè pou nou ke afè sosyal ki pou voye l ba li. Kidonk m ap redi nou menm bagay la ankò. Nenpòt moun ki mande nou kopi lèt, nenpòt moun ki di nou gen yon enstans ki mande kopi lèt, di l Wilody kolangèt manman l. Paske gon sèl jan pou sa rezoud, se ministè afè sosyal ki pou voye avi, avi pèman yo nan finans. Afè sosyal poko voye l jiskaprezan. Paske mwen an kontak pèmanan avèk chèf resous imèn nan ki se Toyo. E pa gen yon jan pou l ale pou se pa Toyo ki pote l ale ba yo. Se konsa l fèt. Kidonk, moun k ap voye moute, moun ki twò prese, moun k ap fè manti yo, kite yo fè manti pou kont yo. Oke? Sa vle di Toyo, chèf resous imèn, ou an kontak pèmanan avèk swadizan yon senatè ki te konn ap bwote dwòg a lepòk. E konsa nou fè la repiblik, misye fin bay, fin bagay nome moun li yo, epi l an kontak an pèmanans avèk yon chèf ki nan resous imèn ki rele Toyo. Toyo yo wè w, tande tonton. Yo konn a kiyès w ap travay, men w p ap travay pou la repiblik. Yo wè w, tonton. Ebyen, sa nèg yo fè, nèg yo ki sispèk premye minis ki la, misye son ti, on premye minis kon ti jan bay pwoblèm. Lè nou di w son ti jan bay pwoblèm, son premye minis ki pa mezire anyen depi bagay la vini, l konnen se yon pakèt vòlè l ap viv nan peyi a. Premye minis sa lage l jan l ye a, toutouni, jan nou konn wè Morvan John Colem ap fè emisyon yo, 1000 filt. Èske w konprann? Se lage l jan l ye a. Ebyen, medam, mesye, e nèg yo tande premye minis sa pral nan depateman, Men premye minis la te pase nan dwàn Beladè la, li t al nan kaye kontab ki genyen ki genyen nan dwàn Beladè la. Restavèk Rony Celestin yo k chaje nan dwàn nan, yo te gentan rele Rony Celestin. Se pa Willo Joseph non ki ki pran ki se pa Willo Joseph non ki anrejistre premye minis lan. M pral ba nou moun ki anrejistre premye minis la. E n ap mande premye minis la revoke moun sa pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Depi w fin tande Morvan John Colem pale w depi l ap travay yon kote revoke l paske l pa gen dwa fè sa l fè oubyen rele l lajistis. Ebyen Rony Celestin santi li enève pou premye minis pral gade epi yo di ke te bagay siman te fèt pase pil kontenè san dedwane te gentan pase. Epi Rony Celestin tèlman santi l enève, li di l ap bay misye yon leson. Se nan kou sa, nan bagay tcheke pwòp nèg ki swadizan pwofesè yo, men anpil nan yo se restavèk, pandan y ap di y ap fè kou lòt bò a, men yon pakèt restavèk yo ye. Ebyen nan reyinyon, Simon Socrate, premye minis, note sa, note sa, Simon Socrate. Simon Socrate, swadizan ki se yon pwofesè nan depateman an, misye anrejistre premye minis la pou Rony Celestin. Bat bravo pou lajenès. Premye minis menm k ap chèche kiyès ki anrejistre, ki anrejistre l, li pa konnen, pou yo menm yo panse se Willo Joseph, lòt asasen ki swadizan palemantè nan peyi a, nan depateman di Sant, ebyen se Simon Socrate ki arive anrejistre premye minis la nan reyinyon an. Bat bravo pou chinwa yo. Simon Socrate, si misye se yon pwofesè ki nome nan administrasyon, ki pwofesè o nivo edikasyon nasyonal, fòk misye revoke premye minis. Sa misye fè a pa bon, misye pa gen dwa ap anrejistre w poutèt de pti vwayou kòm Rony Celestin ki nan peyi a. Swadizan senatè de la repiblik. Yon nèg ou pa konn li e ou tande w senatè. E la repiblik sa n ap pwone. E jèn gason, jèn fanm ki al lekòl nou bezwen ki vin senatè ki p ap ranpe, ki pa nan dwòg, ki pa nan kriminèl, ki pa nan touye jounalis. Epi dikou, epi e nèg sa nou bezwen depatema. Ay on nèg kou Rony Celestin chita la l ap vin met madanm ni nan ki konsila nan Kanada ankò. Ou ta pran l w al met Santo Domingo. Ou pa ta pran l la pou vin met nan vizaj nèg ki nan McGill yo la. Ou pa ta pran l pou vin met nan vizaj nèg ki nan Inivèsite Montréal yo la. Ou pa ta pran l pou vin met nan vizaj nèg ki nan Inivèsite Concordia yo la. Ou pa ta pran l pou vin met nèg nan vizaj nèg ki nan Concordia yo e ki nan UQAM yo anba. Hein? E gwo bagay ou fè la wi Rony Celestin. Ou pran fanm ou, ou achte kay mete l, epi ou mete l konsil, konsil nimewo 1 wi apre konsil jeneral la. Kibò Montréal, yon kote ki se basen entèlektyèl kominote a. Bon m gen dwa menm di kominote ayisyèn yo patou. Èske w konprann? M gen dwa menm di se Kanada sèvo yo kouche. Èske w konprann? Epi dikou, pou rete pou w ap vin met madanm Rony Celestin la sou moun. Ki pa anyen, epi w mete l konsil ankò. Ou ekri konsil. On fanm misye gen 2 pitit, m kwè 2 pitit fi avè l la. Li vin mete sou moun la. Mèsi tande mesye. Mèsi tande lajenès. Mèsi tande lajenès. Guerrier Henry te gen pa l la la tou wi. Guerrier Henry te gen pa l la la. Wè, sa konnen byen l di Guerrier Henry te gentan lage. Sou men w wi, Mensou Alexandre. Sou men w wi. Guerrier Henry te gen pa l la la tou, l gentan kouri ale. Men m t ap pran l la si l pa t gentan kouri ale la avè l la. Èske w konprann? Simon Socrate arive anrejistre premye minis la lè ke premye minis la te rasanble pwofesè yo pou l ap pale ak yo nan depateman peyi a. O nivo depateman di sant lan. N ap mande premye minis la pou l chèche grenn non sa nan administrasyon piblik lan, Simon Socrate. Se misye ki arive anrejistre premye minis la pou Rony Celestin. E premye minis la, misye al gade nan kaye kontab ki gen nan dwàn Mibalè, Beladè la, lè l gade li wè yon pakèt bagay ki pa anrejistre, annèke pran yo pase, pase, pase. Epi lòt ti sousou k ap travay yo menm, Èske w konprann? Lòt ti sousou k ap travay yo rele Rony Celestin, pou di l ke, men premye minis la di, o wi l pral voye yon delegasyon pou vin fè kèk ankèt nan dwàn nan. Konsa premye minis la di. Ebyen, misye gentan enève, kòm premye minis la te gen yon rankont avèk de pwofesè, epi misye prepare yon simon Socrate pou premye minis la pou anrejistre premye minis la. Bat bravo pou chinwa yo, hein. Gade yon peyi, mesye. Gade yon peyi. Premye minis, yo di m w ap chèche moun ki te anrejistre w la, Morvan John Colem depi Canada voye non ki anrejistre w nan reyinyon te ye a. Misye rele Simon Socrate. Al chèche l, nou lage l nan men w. Premye minis, jan w te lage bagay yo, te di pou nèg yo vre. Se pa revoke sèlman nèg sa yo ta fè yo. Nèg sa yo, se pa voye sèlman yo ta voye w ale. Men Jovenel entèlijan tou. El konn depi premye minis la ale tout gouvènman an tonbe nèt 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 nèt. Jovenel santi li pral nan cho e li bezwen ranplase tout majistra yo se mwa kap vini la. E reyinyon sa yo sèlman kap fèt la pou ranplase tout majistra eli yo pou yo mete de mè enterimè jan yo rele yo a. Epi pou yo ranplase yo pa ti katèl ti zanmi ti zanmi paske yo konnen djòb peyi a e djòb manman nèg yo boutik peyi a. Tout katèl minisipal yo e boutik li pral tounen lòt semèn. Epi yo pral ranplase pou yo mete nèg yo. Pandan m ap pale de katèl minisipal la, Rosemila Petit Frè nan Akayè se youn nan moun y ap chanje avan 1. Yo chwazi di, moun Akayè kanpe anfas nèg phtk sa yo, fò yo met moun pa yo pou yo fon lòt bagay. An menm tan tou, nèg yo gen plan pou yo chanje majistra Pòtoprens lan 1. Nèg Petyonvil la, l ap toujou rete nan plas li. Sa ka rive yo chanje l a la dènyè minit paske e politik k ap fèt. Men nèg yo pral fè yon netwayaj la a o nivo katèl minisipal yo. Depi w wè amwala anba live la konn se Jacques Adler Jean Pierre. Amwala ye zanmi m konpatriyòt Jacques Adler Jean Pierre. Ebyen medam mesye, nèg yo pral fè yon netwayaj o nivo katèl minisipal yo, yo pral met ti fanm yo, yo pral met ti patnè bò lakay yo yo konn ap jwe foutbòl avè l, yo pral mete nèg ki konn ap bote dwòg pou yo, epi yo pral mete de polisye palemantè tou. De nèg yo te ofri k ap polis palemantè, yo pa gentan mete l polis palemantè, epi dikou yo pral mete l majistra nan vizaj jèn gason, jèn fanm. Men peyi a! Men peyi a! Men peyi a! Pa etone nou tou pou nou wè kèlke madanm jounalis al mè tankou majistra nan katèl minisipal yo la k pral genyen de moun enterimè sou yo la pou al prepare eleksyon pou phtk. Pa etone nou pou n jwenn Magalie Habitant, madanm Manno sa nou wè k nan radyo Karayib k ap ouvè bouch li hòhò gògò maten midi swa. E Manno sa, m ap prepare yon dosye pou li. Pase Ignace St-Fleur konn ak telefòn li. Ignace St-Fleur ki nan tèt BMPAD konn a telefòn li, l ap di Manno a nan telefòn, retire mikwo nan bouch tèl jounalis. Kounya, retire mikwo nan bouch tèl jounalis. Pandan misye ap pale fè bwi. Pase se yon nèg phtk achte yo met nan radyo karayib kòmsi pou ap fè hein ou konprann? Se yon nèg phtk achte pou met nan radyo karayib e kòmsi pou ap fè advertisement pou ap fè reklam pou phtk. Èske ou konprann? Sèl sa l gen pou l fè, kraze lòt nèg ki anfas phtk yo di yo e menm yo menm nan ki te jounalis tèl bagay tèl bagay hein epi dikou kraze peyi a. Èske ou konprann? Nèg sa a li gon Magalie Habitant yo Nan ankèt map fè menm arive nou poko konfime men ta sanble misye menm fiyanse lèm di fiyanse a pa son ak sivil menm avèk dam ki rele Magalie Habitant an se Magalie Habitant konstwi kay bay Manno jounalis karayib la li achte pikòp m kwè madanm sa t achte 3 pikòp li te bal youn li te ba yon lòt kiyès sa youn epi li te met youn nan bakòp li kòm bakòp dè polisye Magalie Habitant yon fanm tou sòt èske w konprann? Epi pran lajan, epi bay, ba li, ale. Epi, jan w wè, jan w wè, ou wè nèg ki sot CTPE a, nèg yo fòme se vre nan CTPE a, men nèg yo pa gen sa yo rele, yo pa fòme nèg yo pou yo aprann batay, hein. M gen plis enpresyon lè w nèg nan CTPE a, yo fòme w pou teknisyen sèlman. Men m pa wè yo fòme w pou w aprann konnen moun k ap fè w mal. M santi sa lakay tout nèg entèlektyèl ki pase CTPE a. Anpil nan yo ranpe, malgre m gen frè m ki te konn loreya anba, ou konprann? Men, m santi, ou wè se nèg yo ki toujou kanpe sou zwizwi yo, men e pa nèg yo ki renmen al nan liy batay. M santi sa, menm nan, ou wè, menm nan fanmi, m santi sa. CTPE a, m poko janm jwenn yon nèg ladan ki konn batay. m gen enpresyon se bagay chif sèlman y ap pale men yo pa janm di yo e pou yo kanpe anfas yon sistèm k ap kraze yo. M gen enpresyon nèg sa yo pa konn batay, e poutèt sa w ka wè Manno, UCT CTPA, epi dikou, ou wè kounya la, yon nèg konsa k ta sipoze yon jèn gason k ap batay pou chanjman peyi a, epi w wè l ap fè restavèk. Ou wè l ap woule sou vant li, ap asepte kòb sal, ap pran kòb sal tou nan men nèg Palè Nasyonal pou al konwonp lòt ti grenn jounalis, epi pou ba yo ti kòb. Ou konprann? Jounalis ap bati kay, epi, oh, ok. Men sa m t ap di nou an. Magalie Habitant achte 3 machin. Youn ki te nan men mèsenè yo, youn li bay Manno de Radio Caraïbes ki konn ap fè yon emisyon le maten ki te ranplase Caleb, epi l pran youn li met nan bakòp li pou yo pwoteje l, pou kòm sekirite l. E menm Magalie Habitant sa a, ke Manno a ap mache di se madanm ni, madanm ni. Ou konprann? Epi maten midi se yon mikwo nan bouch li ap detwi lòt wi. Ou konprann? Ap voye moute. E li menm li menm nan k toujou ap vin nan Karayib tou avèk gwo patwon Michel Martelly wi. Nèg sa yo sanwont, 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 sanwont. Mwen m pa janm ka konprann nèg sa yo o nivo de la repiblik. Men n ap vini pou nou mesye. N ap vini pou nou. Men Jovenel Moïse ap prepare la pou l ranplase tout katèl minisipal yo la pa de ti zanmi l, pa de zanmi depite, pa de zanmi senatè pou y al fè eleksyon pou yo vòlè. Epi dikou nou pa janm di anyen. Tout la sent jounen gon enstitisyon de sondaj ki rele brid nan peyi Dayiti, m tande k pou yon Fòtina oubyen jan l rele a, mesye Fòtina, bon zanmi Gary Pierre Paul Charles, bon zanmi yon pakèt direktè radyo nan peyi a, bon zanmi yon pakèt politisyen kowonpi nan peyi a, ebyen Fòtina sa ki gon yon enstitisyon de sondaj ki rele brid, li menm asola e yo k fè eleksyon pou phtk nan peyi a. Eleksyon pral vini la, nou gen pou nou wè brid la. E lè eleksyon pral vini, e li k pral vin di, men tèl moun ki devan daprè opinyon sondaj yo. Men tèl moun ki X, men tèl moun ki Y. Men menm brid sa a, pa janm fè, ou konprann? Pa janm fè travay estatistik li sa a pou l pwouve pèsonn kòman gouvèneman yo pa gen popilarite. Li pa janm fè enstitisyon de sondaj sa pa janm travay pou l di konbyen moun ki pran kowonaviris la. Enstitisyon de sondaj sa pa janm travay pou di ke men tèl depite, men tèl senatè, men lè l te pran pouvwa, men nivo de popilarite l, epi jounen jodi a men latè plat, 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 plat. Yo sere enstitisyon de sondaj sa k rele brid la, m kwè pon nèg ki rele Fortuna konsa, yo sere l mete yon kote, menm jan avèk Sola, epi kèlke mwa avan eleksyon, y ap lage 2 milyon, 5 milyon, 6 milyon oubyen 15 milyon dola US nan men l, epi y ap di l kraze opinyon piblik la pou yo. Epi ou konnen a pèp ayisyen se yon pèp ki enbesil, lefè ke l wè, epi se yon pèp ki toujou di yo m pa renmen pèdi mwen. Lefè ke l wè pèp la pa edike, epi dikou, y ap annik pran pil lajan bay moun sa yo, epi y ap pral nan katye, yo pral tout kote, epi y ap di, Fortuna, bravo brother. E pandan ke di, o wi, men sa opinyon piblik la bay. Opinyon piblik la di, o wi, se Moïse Jean Charles k an tèt. Beng! Epi yo lage l, epi tout moun ap pati bò Moïse Jean Charles. Lòt la ap di, o, se Michel Martelly k an tèt. Epi bouw, epi yo pran Michel Martelly, epi dou, yo lage l an tèt, epi pèp la ap di, o, enstitisyon sondaj brit di, e li k an tèt, wi. Ebyen, si se li k an tèt, nou tout ap mache dèyè l. Se konsa y ap prepare pou nou la, mèdam, mèsye. Men nou menm, gras a Dye, Bondye ap fè nou la, nou pral lajenès pral kanpe anfas brid ki son enstitisyon de sondaj pou e nèg phtk yo ki pral chwazi moun pou l pral di men moun ki nan tèt sondaj, men moun ki nan tèt sondaj, men moun ki nan tèt sondaj, tèl kote, tèl kote. Men jounen jodi a la, eta popilasyon an ye la, nou pa janm jwenn enstitisyon de sondaj sa k ap soti pou di nou men kote goud la te ye tèl kote, enben jounen jodi a men kote l ye. Men kote kòb la te ye nan tèl ane, enben men kote l ye jounen jodi a la. E sa y ap bat pou yo pran nou nan zizirit. N ap konn jòj. N ap sezi wè eleksyon sa e lajenès ki pral bay lajenès li. N ap sezi wè bagay konsa. N ap sezi wè yon bagay konsa. Bon! Medam, mesye, pou m pral fini, men avan m fini, fò m fini ak Plato Santral pou nou. Aktyèlman nan Plato Santral, Plato Santral sou wout pou l eksploze. Paske sonje m di nou gen anpil nèg Diye ap travay sou yo la nan depateman Plato Santral la. E nèg sa yo yon sèl mwayen pou yo rete pou yo alèz, pou yo ka toujou ap bwote dwòg pou yo gon sekirite, fò yo gen iminite. E nèg sa yo p ap ka fonksyone, nèg sa yo p ap ka fè 6 mwa pou yo pa chèf, Paske sinon, Diye l ap mache, a pil chenn li, Diye ap pase pran konfrè yo BLTS, jan yo rele omològ yo BLTS, oubyen patnè yo BLTS ki responsab dwòg nan peyi Dayiti, epi Diye menm ap sot Lèzetazini, l ap di konpè m ap pase pran w wi, nou pral fè travay nou. Epi depi w ap wè yo desann Plato Santral, kit nèg te kache Seka Lasous, yo pral pran w. Kit nèg te kache Ench, yo pral pran w. Kit nèg te kache Mibalè, y ap pral pran w. Kit nèg te kache Tomond, yo pral pran w. Ebyen nèg sa yo, pou bagay konsa pa rive, yo prefere touye tout moun nèt. Ebyen pou yo vin chèf. Se sa k genyen, mèdam, mèsye, nan peyi, nan depateman Sant lan. Men kote depateman Sant lan pral eksploze, mèdam, mèsye, nou mande tout entèlektyèl nou yo, met granmoun sou nou, paske nèg yo pral touye nou tout nan depateman Sant lan si nou pa leve kanpe depi kounya. Pral genyen Willo Joseph ki ka pral vle renouvle tèt li. Misye fèt kreye yon pati politik ki rele Egzanp Nasyonal. Medam, mesye, depi nou wè yon bagay ki rele Egzanp Nasyonal, se pou yon dilè dwòg ki rele Willo Joseph. Se pou yon kriminèl, yon vòlè machin ki rele Willo Joseph. Yon senatè yo ba nou nan peyi a, yo rele l Willo Joseph. Nou pral jwenn yon pati politik, misye pral poze kandida l sou li ki rele Egzanp Nasyonal. Pati politik sa fèt kreye tou nèf nan Plato Santral. Egzanp Nasyonal sa, se nèg ki nan dwòg, se nèg ki kriminèl sèlman ki pral poze kandida sou li menm jan a boukliye. Met granmoun sou nou, si nou pa gentan pran non sa m ba nou la k rele Egzanp Nasyonal, nou tout lajenès tou ekri l nan telefòn nou sere met la pou lè eleksyon, n ap pran nan zizirit. N a di mwen m te pale nou. Nou pral wè ki sa k genyen nan Plato Santral lè ke Egzanp Nasyonal sa a pran lari. N ap gentan konnen. Aprè se Rony Celestin, Rony Apollon alyas Rony Celestin, se misye k pral poze kandida l sou phtk. Pral gon twazyèm kandida k rele Jean Junior Jia, se vis prezidan boukliye dèyè pwofàn. On milat. Misye fè tout klas li nan Hinche. Bèl entèlektyèl hein, patnè sa, pandan m ap pale avè nou la. Yon nèg ki te fò wi, lè l te lekòl Hinche. Se pa kòmsi se yon nèg enbesil non. Se vòlè yo vòlè. Se dwòg yo pa vle wè. Men, lè yo te kay pè a, yo te fò tout bon vre. Ebyen, Jean Junior Jia, se misye, nou konn tande pa Gary Pierre Paul Charles te jire, Jean Junior Jia, Jean Junior Jia. Non, okipe w. Gary Pierre Paul Charles sa, jou Morvan John Colem o pouvwa, premye nèg l ap mare, l ap rele Gary Pierre Paul Charles. Dezyèm nèg l ap mare nan medya a, l ap rele Patrick Moussignac. Twazyèm nèg m ap mare nan medya a, l ap rele Léopold Bélanger. M p ap ba nou manti, nou mèt poze, rilaks, nou mèt tèt frèt. Paske nèg sa yo fè twòp mal a la repiblik, paske pwoblèm peyi a, se pwoblèm moun ki ta sipoze la pou denonse moun sa yo, epi yo pran yo, epi yo di ke yo voye yo chèf, epi y ap trennen poutèt ti milyon de goud yo, ti poutèt ti milyon de dola yo. Mèt poze mesye, n ap rive sou nou. E tout moun sa yo m ap pale la yo, yo plen restavèk yo nan tout Monreyal la la wi. Konprann? Rony Celestin vin chèche yo la sou rivyè dè Preri a, fè yo al travay pou li jis atè lòt bò a wi. Rony Celestin gen atis k ap soti Ayiti lè yo vin chante isit k ap pral dòmi lakay li nan Tèbonn wi. Èske w konprann? Atis mesye, mesye, atis sa yo poze nou. Li pran atis yo sot Lèzetazini vin wè yo vin chill anndan lakay li. San e pa al jwe non, e pa al jwe non. Epi w wè yo ap vin sou moun la. Mwen te wè, poutèt sa m di nou atis ann Ayiti yo. M pa di nou bagay ta fè nou e nou k kreye yo. Men fò n al chèche konn kiyès yo ye, kot yo jwenn lajan. M toujou di nou sa, nou toujou panse e blag m ap fè. Ay, fò n aprann kesyone moun nou wè k gen kòb nan sosyete a, kot kòb la soti. E pou n aprann kesyone. Nan tout peyi lè moun gen kòb, yo kesyone kot kòb la soti. E sof Ayiti kòb la la, ou tande moun ap di w egri, egri l egri wi, moun nan gen kòb. Fò nou aprann kote kòb la soti. Ti Etzer Emile gen 3 dola nan dèyè l an Ayiti, nou wè kot kòb la soti. E travay li travay, nou wè kot kòb la soti. Lòt ki gen ti kòb yo nan peyi a, e travay yo travay, ou wè kot kòb la soti. Men nou pa gen dwa chita la pou n ap pran yon seri de nèg ap miltimilyonè, ap X, ap Y, epi nou nan yon peyi anpe menm pli blop yo moute anlè a la segond, epi lòt yo menm baba baba, epi n ap di Morvan frape men pou yo. Non monchè. Lajenès ap poze kesyon, kot kòb yo soti? Gen yon lòt nèg, e ki se frè e Youri Chevry ki rele Gregory Chevry. Men misye pa ka al Etazini, misye te nan dwòg lontan, men kounye a l gen dwa bay vag, m pa konnen. Misye tou pral anfas Willo Joseph, li pral anfas Rony Celestin, li pral anfas Jean Junior Jia. Jean Junior Jia nan boukliye, m di nou, moun boukliye sa yo, se asasen. Men Jean Junior Jia sa, lajenès sipoze swiv misye de prè. Misye fè tout klas li janm di nou kay frè yo nan Ench. Misye te gen yon bon zanmi li konn fè biznis avè l ki rele Bianchi Bianchi, ki te gen Family Market yo ki te anfas Dèlma 65, e yo te asasine nèg sa a, e anpil moun te di se sekretè Boukliye a ki patisipe nan lanmò Bianchi Bianchi. E nou konnen Bianchi Bianchi, nèg sa yo se te mèt dwòg nèg sa yo te ye, ki te gen makèt Family a anfas Dèlma 65 lan. E yo arive asasine misye, yo di se nèg sa yo k ap fè biznis avè l la, e nèg sa yo ki te asasine. Kòm nan peyi sa lè nèg gen gwo kòb nan men yo, anyen pa mache, e sa k fè w wè patnè sa, Jean Junior Jia ka ap vin ouvè kò l la, l se di li se vis prezidan Boukliye, li pral poze kandida l pou senatè nan depateman Sant lan, pa gen pyès ankèt ki fèt, men m mande dcpj, m bezwen konnen, Bianchi Bianchi, jèn gason sa k te mouri, k te gen Family Market la nan Dèlma 65, m bezwen pou poze Jean Junior Jean Junior Jia kesyon, hein, vis prezidan Boukliye a, èske l pa konn anyen nan lanmò jèn gason sa? M pale nou. M konnen Jean Junior Jia, misye, misye, non sèlman li menm, li menm li prezidan, li vis prezidan Boukliye, men li genyen Beken, Beken nan tou m kwè se bòfrè misye ki trezorye Boukliye, hein, ki trezorye Boukliye, e nèg sa yo m kwè yo, swa gen, li gen sè Jean Junior Jia ki avèk patnè sa ki rele Beken nan, hein. Ti sè, yeah, ti sè Jean Junior Jia. Ti sè l ki marye avèk ti frè Beken. Ou wè jan nèg yo alèz? Nèg yo nan menm pati politik, youn trezorye ki kenbe tout lajan yo, epi l k ap kontwole tout kòb yo, epi lòt la menm se vis prezidan. Epi misye pran, Jean Junior Jia pran ti sè l, li marye l avèk ti frè Beken. Medsen misye ye, yon bèl entèlektyèl wi, misye pa gen anyen pou wè ak kriminèl sa yo. Se yon bèl entèlektyèl li ye, m kwè l Lèzetazini kounya. Misye se yon bèl medsen k ap evolye Ozetazini Damerik, ti frè Beken nan. E yo menm fè m konnen misye te loreya. Misye, m pa menm kwè misye pa t loreya nasyonal menm lè l te nan, lè l te lòt bò. Nèg ki pase k loreya nasyonal nan lekòl Ench lan, fò m di nou, Kerby Alcante, Kerby Alcante Désormeaux, Kerby Alcantara Désormeaux. Lè n al fè ankèt nou, nou jwenn se yon nèg ki te kraze Ench tèlman nèg sa te fò, misye menm arive loreya nasyonal. Nèg nou tande yo te di nou yo revoke a bagay Claudy Gassant. Kerby Alcante, Kerby Alcantara Désormeaux, Kerby Alcante Désormeaux. Ou wè l gen 3 non, e pa pou granmesi, misye te fò tout bon vre lè l te kay pè a, misye te menm arive loreya nasyonal a lepòk lè l te kay pè a, Kerby Alcante. Sa vle di e pa lekòl sèlman pou w ale pou w pa vin mafya, men nèg sa yo an verite, e nou wè kisa y ap remèt jounen jodi a, e nèg sa yo k ap bwote dwòg sou fwontyè a, menm si e lakay yo. Paske, transpòte dwòg kounye a li pi fasil pou l fèt an Repiblik Dominikèn ke Lèzetazini Damerik. E fò m di nou an Ayiti, medam, mesye, gon pakèt nèg ki nan dwòg menm o nivo sektè prive a. Men etan done nèg sa yo se ameriken yo ye, e kòm si w te Etazini w nan dwòg ou ameriken kite w ap ouvè kò w. Plen nèg k ap chante ki nan, yo konnen nèg sa yo nan ti bagay ki pa bon Lèzetazini. Men nèg yo pi fò nan yo gen paspò ameriken menm si w wè yo nan peyi a. Èske w konprann ameriken e pitit li, epi gon pakèt nèg ou wè nan peyi a, e CIA yo ye. Yon pakèt nèg ou wè k jounalis k ap fè bri bloblobloblo yo gen kat CIA yo. Yo nan mitan w, ou pa konn si se yo, epi y ap pran pou t ale pou ou. Y ap rantre tout kote fè pòz y ap defann ou kòm jounalis, epi w tande oh m ap defann, m ap defann jounalis yo arete tèl tèl tèl, nèg sa yo antre kot yo vle, epi yo pran foto w lè w pa konnen, epi yo pote l bay anbasad amerikèn. Aprè sa yo bo w, yo pote tout bagay yo bay depateman deta ameriken. W ap wè yo sousou kòm jounalis. Tout pouvwa k moute se pouvwa pa yo. Men mande yo sa yo ye, CIA. Bat bravo pou lajenès, nou tout konprann sa m vle di. Alon koze papa. Alon peyi sa se Ayiti. Lajenès. Gen nèg ki di live la santi bon. Lajenès, m panse ke nou gen pou nou wè m la dimanch. Dimanch m ap pote yon gwo dosye pou nou. Dimanch midi boul. E moun Etazini yo di m, o wi, fò m chanje emisyon an pou yo. Moun Etazini menm bay pwoblèm. O wi, lè w fè emisyon a midi, e moun legliz nou ye, fò n al legliz e nan mizè nou ye. Moun Orlando yo di m menm bagay la, fè l a 2 zè pou nou. Gon pakèt moun k ap rele m o nivo Etazini Damerik, fè emisyon an tèl lè pou yo, tèl lè pou yo. Men tout bagay gen bagay pa yo. Lè n al legliz la, lè n al legliz la, nou panse e gon seri de pastè yo menm e kretyen yo ye. Kòm, papa m t ap preche yon lè, m tande misye te di, e gon lè gon nèg ki te rive. Nan legliz, ou wè pastè k ap preche, tèl bagay. Gon nèg k antre avèk yon zam. Epi lè nèg la antre avèk zam nan, e tout moun soti, sèl yon timoun ki te gen 8 an, ki te kontinye ap preche, ap chante, ki te kontinye ap loure Bondye, li di li menm si l ap mouri, ou mèt tire l, li mouri, li mouri pou Letènèl. Aprè tout te kite legliz la, yo vole ale. Yon lòt lè misye te di ankò nan yon lòt prèch, te gen yon konferans, yon pastè ki t ap preche, li di tout moun ki santi ke jounen jodi a pou yo fè apèl ak lespri yo, pou yo vann Jezi nanm yo, pou yo remèt Papa nan syèl la nanm yo, pou yo pase devan. Premye nèg ki te pase devan e te pastè legliz la. Sa vle di yon nèg k ap preche maten, midi, swa, nan legliz la, gwo pastè k ap preche legliz li pou li, wi. Epi gon pastè k sot aletranje, k ap preche levanjil, k ap frape, frape, ki di ke tèl bagay, tèl bagay. Si ou santi nanm ou poko prepare, aranje w pase devan. Epi pa m di premye nèg k al met jenou n atè, se pastè legliz, mèt legliz la. M pa bezwen di nou anyen ankò, nou konn sa sa vle di. Bat bravo pou lajenès, n ap gentan salye nou, e m salye tout moun.